Pwoblèm kouran avèk solisyon yo. Nou pa pral pale pou n fè ni politik, nou pa pral pale de Sogener, nou pa pral pale de, nou pral pale de pwoblematik lan e de solisyon a pwoblematik ke nou genyen an. 100% verite pou nou pote patisyon pa nou nan pwoblèm, yon pwoblèm konkrè. Rezon ki fè ke mwen deside pale de sa jodi a, se paske mwen wè anpil moun enkyè de sitiyasyon jodi a de blackout, de pwoblèm elektrisite nan peyi a. Donk, m vle fè yon ti rale sou ki bò pwoblèm nan kòmanse, kote n rive e ki solisyon n ka pote pou pwoblèm sa sispann. Donk, pataje, wi, pataje live, pataje. Share the live, guys. Share, share it. Share it. Bon. Piga PHTK yo bloke live la. Nou pa pral pale kont PHTK. Pa bezwen bloke l, nou pa pral pale kont pèsòn. Okontrè, nou pral pale ke pou menm moun PHTK jwenn kouran tou. Paske jodi a, pèsòn pa ka jwenn kouran. Donk, pwoblèm la, se pa yon pwoblematik de ki pati politik ou ye. Ou gen dwa byen a yon moun epi ou pa ka jwenn kouran tou. Donk, nou pral pale nan enterè tout moun. Nou p ap pale pou yon grenn moun, nou pral pale pou tout moun. N ap bat bravo pou lajenès ankò, pa gen pwoblèm. Nou la pi rèd. Tina Lòkè, Tina èske w la manman? Kot Tina? Narcisse ou la? Ah, moun serye yo ap debake wi nan kay la la. Tina, I love you. Tina moun serye, moun pa m. E Instagram, nou la tou. Instagram yo la tou. M p ap lage nou. Donk, jounen jodi a, yon ti pale sou pwoblematik kouran ann Ayiti. Nou pral depoze bèt, nou pral pale serye, nou pral bay chif, nou pral egzamine avè nou. Mwen p ap gade kòmantè yo pou le moman. Lè nou fini, m ap pran kesyon e lè m a gad kòmantè yo, n a pale ansanm. Donk, pou le moman, n ap pale, n ap eksplike, n ap fè ekspoze sitiyasyon pou tout moun ka konprann ki sa k kòz pwoblèm ke nou gen jodi a e ki sa solisyon yo ye. Paske kritike se yonn, pote solisyon se yon lòt bagay. Donk, nou menm nou vle pote solisyon, nou vle eklèsi tout moun, nou vle tout moun konprann sa bagay la ye. Nou derape. Bon, jan m di, rezon live la, gon pwoblèm grav ann Ayiti, ki se blackout ke tout moun reyalize, gen anpil blackout nan peyi a kounye a. Donk, ki sa k fè sa? Apriyori, m ka di ke gon pwoblèm ponktyèl. Pwoblèm ponktyèl la, dapre sa m tande direktè EDH la t ap di, se ke dabò, gon pwoblèm tansyon sou rezo yo. Donk, jodi a, yo pa ka konekte sou rezo a paske tansyon twò fèb. Li a mwens ke 54 hertz sou rezo a. Donk, ou bezwen 60 pou ka ploge. Donk, menm kouran yo genyen a, kapasite ki genyen an, pou le moman, yo pa ka bay li paske rezo a enstab. E nou pral pale de pwoblèm rezo EDH tou, ki se youn nan gwo rezon ki ban nou pwoblèm jounen jodi a. Donk, dezyèm pwoblèm ke direktè EDH la di, Pelig pa gen dlo. Donk, Pelig gen 54 megawat, jodi a li pa gen dlo, donk nou pèdi yon grenn kantite nan pwodiksyon ke nou te ka jwenn ki se Pelig. Se sa direktè EDH la t ap di maten an nan radyo, ke gen yon pwoblèm avèk Pelig, donk nou pèdi 2 tibin Pelig, se yon sèl tibin k ap mache, e li mache chak 2 jou, daprè sa direktè EDH la eksplike. E nou pral idantifye pwoblèm yo, nou pral eksplike yo. Pwoblèm yo pa dojoudiwi, pwoblèm yo dire la depi trè lontan, e nou pral eksplike solisyon yo. Nou pral jwenn solisyon a pwoblèm ke nou genyen yo, pou le court terme, le moyen terme et à long terme tou. Donk, e jodi a, kisa k yon sistèm elektrik? Yon sistèm elektrik konpoze de 3 bagay. 1, gen pwodiksyon an. 2, gen transpò kouran an. 3, gen distribisyon kouran an. Pa bliye non, pataje live la, pataje live la. Donk, twazyèm bagay se distribisyon an. 3 bagay sa yo, se yo k pèmèt ou gen kouran. Pwodiksyon, transpò, distribisyon. Nan pwodiksyon an, genyen de konpayi prive, genyen Leta ayisyen tou ki pwodui li menm pou tèt li tou. Se pa Leta, se pa nou menm sèlman, Leta pwodui tou. Donk, Kounye a, ou vin gen transpò la, se Leta pou kont li ki transpòte tout kouran kote l vle l ale, e genyen distribisyon kouran. Sa vle di ou redesann atè, fò w distribye l, se Leta tou ki distribye. Konpayi prive yo fè yon sèl nan twa bagay yo, yo pwodui. Nou pa transpòte, nou pa distribye. Donk sa trè enpòtan pou nou konprann. Gen twa etap nan pwodiksyon an. Nou pral atake premye etap la, ki se pwodiksyon. Gen plizyè jan ou ka pwodui kouran atravè lemonn. Men sa k pi bon mache a, akoz de envestisman an, se pwodiksyon avèk motè, kote ke w ap transfòme gaz la an kouran. Ou pran yon gaz, ou mete l anndan yon motè, ou transfòme l pou l vin ba w sa yo rele yon kouran. Donk sa se premye fason ke w ka pwodui kouran atravè lemonn, se li k pi fasil pa rapò a envestisman an. Li koute anviwon 1 milyon dola le megawat lè w ap pwodui nan gaz, gaz natirèl, dyezèl, eksetera. Gen plizyè lòt manyè ke w ka pwodui kouran. Youn nan manyè ki trè enpòtan yo ke nou konnen, se idwoelektrik, tankou baraj Péligue la. Youn nan fòs li, se ke pwodiksyon gratis lè w gen dlo, men youn nan feblès li, se ke lè pa gen dlo, ou pa ka pwodui. Donk ou pa ka konte sou li 24 sou 24, sa yo rele idwoelektrik lan. Ou gen ankò pano solè oubyen ewolyèn, ki se de fòm de pwodiksyon ki ta dwe trè enteresan an Ayiti paske gen anpil van e gen anpil solèy. Youn nan feblès mòd de pwodiksyon sa yo, se ke envestisman an bokou pi chè. E dezyèm feblès li, se ke li bezwen yon rezo stab. Li pa ka fèt sou yon rezo ki pa stab tankou rezo ke nou gen jodi a Ayiti a. Donk, diferan modèl, Ayiti chwazi pou le moman bay pwodiksyon an motè, paske l pi bon mache, e gaz la pi fasil pou jwenn. Lòt yo gen plizyè konpleksite. An jeneral, tout peyi chwazi yon miks enèjetik, sètadi li pran yon kantite nan yon baz gaz natirèl, dyezèl, li pran yon kantite solè, li pran yon kantite ewolyèn, e l fini avèk yon kantite idwolik. An Ayiti, pou le moman, nou genyen twa. Nou genyen pi gwo a ki se motè yo, nou gen o dyezèl, nou gen Péligue lan, e nou kòmanse gen de peti rezo, de mini rezo atravè peyi a ki bay pwodiksyon solè. Nou pa vrèman gen ewolyèn an Ayiti nan moman ke n ap pale. Pwoblèm men lòt yo, jan m te di, motè a koute 1 milyon dola le megawat, solè avèk ewolyèn nan bokou pli chè, idwoelektrik lan, se pa pale. Donk nou gen yon pwoblèm de mwayen denvestisman pou nou kapab gen kòb ke nou bezwen pou nou fè pwodiksyon sa yo. Sitiyasyon aktyèl de lektrisite an Ayiti jounen jodi a, Ayiti gen 11 milyon dabitan. Kapasite de pwodiksyon nou jounen jodi a, nou genyen santral Varreux, kote Sogener te ye, ki gen 50 megawat. Genyen Péligre, ki se youn nan pi gwo santral yo, ki 54 megawat, ke se gouvènman an k ap fè fonksyone. Genyen E-Power, ki genyen 30 megawat de pwodiksyon. Genyen Carrefour, ki genyen 30 megawat de pwodiksyon. E nan tout pwovens yo, nou gen anviwon 40 megawat de pwodiksyon. Sa vle di, an total, jounen jodi a, peyi Dayiti gen 204 megawat maksimòm lè tout motè sa yo ap travay. Lè w gen 204 megawat pou 11 milyon dabitan, n ap fè yon ti konparezon byen rapid pou n ka gade. Repiblik Dominikèn jounen jodi a ki gen anviwon 11 milyon dabitan, li genyen 4000 megawat. Donk diferans lan ant Ayiti e Sendomeng, nou gen 200 megawat pou 11 milyon dabitan, Sendomeng gen 4000 megawat pou menm kantite abitan an. Donk, ou wè deja, nou gen yon pwoblèm de pwodiksyon, de kapasite de pwodiksyon. Se youn nan pi gwo pwoblèm ke nou genyen. Nou pa pwodui ase. Ankò, Ayiti, 200 megawat. Nan 200 megawat la kounye a, le prive, Sogener gen 54 megawat, E-Power gen 30 megawat, fè 84 megawat. Leta ayisyen li menm, li gen Carrefour 30 megawat, Péligue 54 megawat, pwovens 40 megawat. Sa vle di Leta ayisyen li menm gen 124 megawat, pandan prive gen 84 megawat. Men w pa janm tande yo plenyen pou pwodiksyon Leta, yo toujou pale de sektè prive, sektè prive, sektè prive. Jounen jodi a, Leta. Leta gen plis kapasite de pwodiksyon ke pwodiktè prive yo. Bon, Sogener pa la ankò kounye a, donk Leta gen 54 sa an plis de 120 lan. Donk Leta gen 170 megawat ke l ap jere li menm, li pa wè pou kont li gen 30 megawat. Prix du mégawatt, nou te pale de sa, pou envestisman, ou bezwen 1 milyon dola pa megawat pou motè ki fonksyone o mazout ou o dyezèl. Ou bezwen 3 a 4 milyon pou motè ki fonksyone o solè. Idwo avèk ewolyèn menm, yo bokou pi chè, nou pa menm bezwen pale de sa yo. E sa se chif m ap ba nou nan yon epòk X. De konnen bagay sa yo evolye, yo desann selon le tan. Pri yo ap evolye. Donk, nou bezwen anpil kòb pou n ka gen kantite pwodiksyon ke nou bezwen. Si nou bezwen sot nan 200 megawat pou n al nan 500 megawat, ann di nou ta kòmanse a 500 megawat, nou bezwen omwen nan moman sa 300 megawat adisyonèl, n ap pale de 300 milyon dola anplis pou n ka antre, pou n ka gen yon pwodiksyon. Paske sa pou n konprann, lè pèp la tande Sogener ap bay kouran, li pa wè ap bay kouran pou yo menm. Yo peye nou pou nou bay kouran 24 sou 24 tout kote. Ki nè pa vrè ditou. Yo peye nou pou kantite kouran ki reprezante 50 megawat nan ka Sogener ki sèlman ka bay 6 èdtan kouran pa jou. Donk, si yo etenn tout kouran kote yo, Sogener pou kont li, se 6 èdtan kouran n ap bay. Lè w met I-Power sou li, ki 30 megawat, li bay yon lòt 4 èdtan, ba w 10 èdtan. Donk, lè Sogener a I-Power ap travay, ou gen 10 èdtan. Kounye a, Leta li menm, gon pwoblèm a santral pa yo, pou ki rezon Leta pa ka ajoute sou 10 èdtan kouran sa ke 2 konpayi sa yo te konn bay dans le temps? Jounen jodi a, m pa konnen ki sa k ap fèt, ki diferans ant lè 2. Donk, m p ap pale sou sa k ap fèt jodi a. Men m ap pale sou sa m konnen. Chif. E, donk, nou bezwen anpil kòb pou n ka rive nan kantite pwodiksyon ke nou bezwen an, pou ke moun yo ka santi ke gon volim kouran. Sa se si n ap rete o dyezèl. N ap pale de pwodiksyon Pelik. Pelik gen 54 megawat, majorite a disponib sèlman lè gen sezon pluvieuses, lè gen lapui. Nan moman n ap pale la, pa gen anpil lapui. Pelik, daprè sa m konprann, se yon sèl motè k ap travay sou 54 la, sa vle di se 18 megawat chak 2 jou. Sa vle di ou ka konte sou 9 megawat Pelik pa jou. Men pwoblèm idwoelektrik la, sa se youn nan pwoblèm ke nou genyen jodi a. Kafou, n ap pale de santral Leta yo, gen 30 megawat. Gen 2 pwoblèm nan pwodiksyon. 1, fò fè sèvis nan motè. 2, fò achte gaz. Fò met gaz nan motè a. Pa met gaz, motè a p ap fonksyone. Si Leta pa gen kòb pou l peye pyès motè yo, motè a ap tonbe an pàn, ofiyamezi santral la ap dejenere. Si Leta pa gen kòb pou achte gaz, ofiyamezi gaz la ap plonje, santral la ap dejenere, p ap gen kouran. Donk, sa se pwoblèm Kafou. Nan pwovens, 40 megawat Leta genyen tou. Li genyen, m konnen, Gonayiv, 12 megawat, Okap, 12 megawat, ke yo te fè, Venezyela te fè yo kado. Se menm pwoblèm nan. Si pa gen pyès de rechanj, si pa gen sèvis nan motè yo, si pa gen gaz, paske ou pa ka annik kouche epi motè ap travay. Fò gen pèsonèl kalifye k ap fè motè yo travay. Donk, total pwodiksyon Leta, 124 megawat, ki gen anpil pwoblèm paske pa gen kòb pou met gaz, pa gen kòb pou achte pyès, donk li rann pwodiksyon an pi difisil. Donk, n ap kite Leta dèyè, nou pral lanse nan, m te di, Pòtoprens, Sogener a I-Power 30 megawat avèk 54 megawat, lè de, lè nou te la, Sogener pa la ankò. Le coût de la production d'une centrale. Nou pral pale kounye an, ki sa l koute pou fè yon santral kouran mache, pou n ka konprann, ki trè enpòtan. Nan yon santral ki travay avèk de motè, ant 60 a 70% kou santral la, se gaz ke w met nan motè a. Nou pral fè kalkil la antre nou, ansanm, nou la, n ap fè kalkil yo. On motè, 1 megawat boule 60 galon dyezèl ou mazout chak inèdtan pou 1 megawat kouran. 1 megawat kouran boule 60 galon chak inèdtan. Si w pran santral Sogener la, ki gen 54 megawat, ou 50 megawat, ann di, sa vle di 50 fwa 60, ki ba w ki kantite galon gaz ou boule chak inèdtan. Fè kalkil la, wi. Pou n rive, pou apre sa nou pa gen kont, pou nou pa fè kont. 50 megawat chak inèdtan boule 3000 galon gaz chak inèdtan. 3000 galon gaz chak inèdtan. Sa vle di, gaz la ta 2 dola ameriken, alepòk ke m te konn achte, jounen jodi a, pri gaz la plonje desann, se yon lòt istwa. Mwen, m ap pale avè nou de epòk ke mwen menm mwen te nan kouran pou nou kab konprann le coût de la production. Paske tout moun toujou ap di pèp la konbyen yo peye, men yo pa di konbyen l koute pou fabrike l. Donk, 2 dola pou chak galon, 3000 galon, li koute w 6000 dola chak inèdtan pou fè yon santral 50 megawat mache. 6000 dola. Si w fè l sou 24 èdtan, sou 30 jou, li reprezante w 4,3 milyon dola ameriken pou fè yon santral 54 megawat mache. Sèlman nan achte gaz. Nou poko achte anyen lòt. Ou achte gaz, li reprezante w 4,3 milyon dola pou bay 50 megawat lè gaz la vann a 2 dola. Sa se pri a. Pa gen manti nan sa. Ou konn sa m renmen avèk sa m gen la, ekran sou laptop la, m pa ka wè kòmantè yo, donk m pa konnen sa k ap di. Donk m ka konsantre m. Donk si yon nèg vle ap betize, ap di tenten, m pa menm wè l, mwen m fokis. Sa se yon nouvo metòd, m renmen l anpil, li pi bon ke telefòn nan. La m pa wè anyen, m ap frape, pi devan m pral pran kesyon, m ap pran bèt yo aprè. Nan moman la, se bèt, ke se chif. Ou vle voye pye, voye pye sou chif yo. Donk, lè w fini kounye an, nou poko fè sèvis, ou poko fè pewòl, ou poko peye labank, ou poko fè anyen, sa se pou nèg ki plizoumwen konprann sa yo rele yon envestisman, pou gen yon ide de lè w gen kòb ou, envestisè, ou gen yon minimòm nan biznis, ou ka konprann. Kounye an fò w fè pewòl. Dabò, dezyèm sa ki pi chè a, se enterè labank w ap peye a, paske w ap peye 12 pousan enterè lè se nan BNC w ye, avèk prè bankè ke w ap retounen an. Nan ka yon santral 50 megawat, li reprezante anviwon 10 pousan. Sa vle di w genyen ant 400 e 500 mil dola pa mwa pou peye labank poutèt motè ke w te achte yo, ke w te envesti, se pa yon kòb ke w te genyen kach. Envestisman se yon envestisman plis ke 60 milyon dola. Donk chak mwa fò w peye labank, fò w peye yon enterè sou kòb la tou. Trè enpòtan pou nou konprann. Donk, nou redi, 60 a 70 pousan se kou kabiran an, 10 pousan se kòb ke w peye bank lan pou envestisman w fè a. Kounye a, ou vin genyen pyès de rechanj, reparasyon motè, avèk sèvis motè yo bezwen, paske motè ap travay 24 sou 24. Donk, chak yon kantite dè, ou oblije ap fè sèvis, ou gen pàn, ou gen etsetera, san w pa konte les major overhaul, sa vle di de gwo sèvis ke motè yo bezwen. Ou bezwen 10 pousan pou sa tou. Sa vle di anviwon ankò yon lòt 500 mil dola ameriken pou pyès de rechanj, payroll, overhaul, etsetera. Kounye a genyen dènye bagay la, paske mwen m se yon biznisman mwen ye, pwofi m, dividann e pwofi, reprezante, avan dènye bagay la, reprezante anviwon 5 pousan de fakti ke w resevwa, se sa ki reprezante plizoumwen pwofi w. E ou genyen 5 pousan kounye an pou taks. Paske chak fen dane, fò w peye DGI taks li. Sogener nan ka pa nou, nou te peye DGI selon ane a, selon volim depans ke nou genyen, ant 2 a 3 milyon dola chak ane. Sogener te toujou pami les 40 meilleurs payeurs d'impôts en Haïti. Sa se konpayi a, wi, k ap peye. M pale sou afè franchiz apre, paske nèg yo t ap pale de franchiz. M va pale sou sa apre pou nou konprann istwa franchiz. Donk, sa se kou d'eksplwatasyon yon santral. Si Leta peye w 5,5 milyon dola, 60 a 70 pousan se pou achte gaz. Sa vle di nan ka sa a, apeprè 4 milyon dola pou achte gaz. 10 pousan, anviwon 400 a 500 mil dola pou peye bank. 10 pousan pou fè pyès de rechanj avèk payroll ou, 5 pousan pwofi, 5 pousan pou taks ke w peye Leta. Sa se reyalite tout santral. Sa e pa mwen menm sèlman, se tout santral. Lè nèg yo ap di de chif, yo di sa yo vle. Mentnan, lè Leta, sa se premye pati nan kouran, se achte kouran nan men sektè prive oubyen pwodui l. Sa se nan premye etap la n ye toujou. Lè Leta ap achte kouran nan men prive a, kòman l fè l? Li resevwa, li mete yon mitè anndan EDH, lakay li, ou vann li kouran, li resevwa l. Lè l resevwa kouran an sou mitè w la, mitè pa l la, Paske ou gen mitè pa w pou kontwole l, gen mitè pa l. Se volim kouran ou bay nan mitè pa l la ke l itilize pou l aksepte fakti ke w pral ba li a. Leta pa peye w konsa. Fò w ba l yon fakti ke l apwouve. Lè l fin apwouve fakti a selon sa w vann li, l al gade avèk dispatching si se sa vrèman nou livre l. Li peye w pou sa w livre l la. Sa se nan ka tout konpayi ki vann Leta. Ke se E-Power, ke se Sogener, se konsa. Leta gen mitè pa l, nou peye atravè mitè EDH, yo di nou men sa pou nou peye, nou peye. Selon faktirasyon ke EDH kontwole. Donk, ou remèt li kouran nan mitè l, li pran l, li menm l al avèk kouran l, se li ki deside ki bò l ap bay kouran, kiyès l ap bay, kiyès li p ap bay, konbyen è l ap bay yon kote, nou menm nan pwodiksyon nou pa konnen ki bò y al ak kouran. Yo pran l, yo mete l nan yon baskèt, nan grid lan, yo menm y al avè l epi yo deside oke nou pral voye l tèl kote, nou pral voye l tèl kote, nou pral voye l tèl kote. Nou pa konn anyen. Mitè a kontwole sèlman pa EDH, avèk yon teknisyen Sogener ki vini, lè fen mwa a rive, yo fè kalkil la, yo resevwa l, lè nou fè fakti a baze sou chif mitè sa a, si yo dakò avè l dabò. E lè nou fin fè fakti a, Leta gen 15 jou pou di, wi m dakò a fakti a, non m pa dakò a fakti a. Nou fè 12 ou 13 an n ap pwodui pou Leta, yo pa janm kontredi yon sèl fakti. Yo pa janm di nou yo pa dakò avèk yon fakti, ke fakti a pa t bon. Pandan 13 a 14 an, 5 an Martelly, 2 zan edmi Jovenel, 1 an Privè, pa on fwa yo di fakti ke nou te remèt la pa t bon, paske li fèt selon mitè EDH avèk pwodiksyon EDH resevwa. E nou pral konprann pi devan ki sa k pwoblèm nan nan operasyon sa. Paske nou menm nou vann yo tout kouran, yo pran l, y al distribye l. Mentnan, kouran nou vann yo a, yo gen dwa pa ka antre kòb nou vann yo a. Paske moun y ap vann nan pa peye, paske nan transpò a gen kouran k pèdi, paske rezo a pa bon. Donk gen anpil pèt ki fè, paske tout meri ki nan peyi a refize peye kouran. Yo di yo p ap peye pou kouran nan lari a, pèsonn pa peye l. Donk alafen lajounen, se EDH avèk Leta ki fè defisit sa. Mwen menm mwen pa fè defisit pou pèsonn. M remèt ou sa m ap remèt ou, ou menm ou fè sa w vle avè l. Si ou menm ou gaspiye l, ou voye l jete, ou pa vle bay li, se ou menm. Men sa m pwodui a, se pou li ou peye m. N ap kontinye. Nou p ap kanpe nan wout, n ap kontinye. Donk, yon lòt bagay m t ap eksplike, nan ka pwodiksyon, kouran Leta achte nan men konpayi prive a, li koute l mwen chè ke lè Leta pwodui kouran li menm. Lè Leta pwodui kouran, li koute l pi chè ke lè l achte kouran nan men n. M sonje a yon moman, yo t ap achte kouran nan men nou a 22 santim le kilowatè, Leta te konn pwodui kouran a 40 santim. E menm la, yo di w yo te oblije peye sou kote anplwaye, se pa moun ki te la ki t ap peye, se yo ki te peye anplwaye, yo te peye yon seri de lòt bagay. Donk, lè w teni kont de la, de tout sa, li te konn monte menm a 60 santim kilowatè. 2 a 3 fwa pi chè lè Leta ap pwodui ke lè l achte l nan men sektè prive. Pa gen manti nan sa. Chif yo la, si direktè EDH la vle demanti m, l a vin demanti m, men chif yo la. Bon bagay. N ap kontinye. Kounye a, n ap kite pwodiksyon an. Non. Bon, ann ret nan pwodiksyon an. Gen anpil kesyon ki toujou vini, se sa. Poukisa èske nou pa modènize? Poukisa nou pa vle fè enèji renouvlab? Se yon kesyon ki vini trè souvan. E mwen ta renmen pran san m pandan n nan pwodiksyon an pou n ka konprann. Mache kouran ann Ayiti poko liberalize. Li pa t janm liberalize. Depi sou trè lontan, depi avan Duvalier, sou Duvalier, ni kouran, ni Leta, ni ayewopò, ni pò, tout se monopòl Leta genyen. Donk, ou pa ka vin vann kouran si se pa Leta k otorize w. Ou pa ka gen yon pò oubyen yon ayewopò si se pa Leta k ba w yon lisans pou w fè l. Donk, m pa ta ka annik vini, m di m pral pran Dèlma, m pral vann kouran. Sa pa ka fèt. Li pa posib. Li enposib, sa pa egziste. Silvouplè, lè kesyon aprè, kite m fin fè tout bagay la, m ap bay tout moun tan pou n poze kesyon, men kite m fin fè pou n ka konprann tout bagay nèt anvan. Donk, lè Leta li menm gen bezwen an, li rele w, li di w, m ap fè yon apèl dòf pou tan megawat. M bezwen megawat la o dyezèl, m bezwen l ewolyèn, m bezwen l idwoelektrik, m pa ka chwazi. M pa ka di Leta m ap fè kouran pou ou men m pral ba ou l solè. Yo t ap mete m deyò apèl dòf la, m ap pèdi menm lè a, m t ap tou pèdi. M oblije reponn a sa Leta mande nan yon apèl dòf. Se sa yo rele yon apèl dòf, se Leta k prepare l, se pa mwen ki fè kontra a. Dayè, kontra yo, se Leta k chwazi, li di men sa m vle. Ou menm ou vini ou gade l, ou dakò, ou aplike, ou reponn. Ou pa dakò, ou ret deyò, yo bay yon lòt moun ki dakò. Donk, se pa ou menm k ap chwazi kisa w pral reponn, se selon demann Leta ayisyen ke w vin reponn yon apèl dòf. Se sa k yon apèl a manifestasyon. Ou pa vini ou menm. Leta met deyò nan nouvèlis, li di m ap fè yon apèl dòf, kiyès ki vle vini? Ou vini, ou pwopoze l, li di w vwala, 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 ou dakò, ou fè yon apèl, ou bay pri w, li di m dakò a pri w, li siyen kontra avè w. Si l pa dakò a pri w, li di w m pa dakò a pri w, li pran yon lòt moun. Donk nou antann nou depi nan apèl dòf la sou ki pri, sou ki bwa ap fè l, eksetera. Vwala kòman sa fèt an Ayiti. Donk moun ki toujou ap mande m poukisa nou pa fè ewolyèn, le jou leta fè yon apèl dòf pou enèji ewolyèn, moun ki enterese pral ladann. Le jou li fè yon idwoelektrik, moun ki gen ekspètiz nan idwoelektrik pral ladann. Donk se leta k ap chwazi kisa l vle, ou menm ou pa kapab. Le jou yo liberalize mache yo, ou gen dwa vini, ou di ok, m ap pral livre, m ap depoze, m ap fè sesi, m ap fè lòt. Pour le moment, ce n'est pas le cas. Donk, m pa t ka chwazi kisa m pral fè. Sa m fè nan Varreux a, se leta k di m men sa m vle, m di l ok, dakò, m ap fè l, li kontwole m, epi m fè l. Mentnan, jan m di, m pa vle rete sou detay sou m fè ti pale sou kote, mwen vle pale de pwoblèm pwodiksyon avèk transpò e livrezon. Donk, nou sot fè yon bon pale sou pwodiksyon an, se Leta k chwazi sa l vle, Leta fè apèl dòf li, moun ki vini ou ladann, e Leta li menm pwodui pou tèt li tou, anplis de pwodiktè prive ki genyen yo. Anpil pwoblèm nan pwodiksyon an, sitou le pri, pri gaz la tèlman chè, pwodiksyon an gaz vann eksesivman chè, se pa an Ayiti sèlman, se nan tou lè peyi. Talè nou pral gade ki solisyon nou ta dwe fè, poukisa nou pa ta al gaz natirèl ou nan lòt bagay pou nou ka konprann, men pou le moman n ap rete nan sa nou ye jodi a. Ayiti se yon peyi pòv, l oblije chwazi solisyon ki pi pòv nan moman. Transpò. Lè m fin pwodui kouran m bay Leta l, li pran l nan transfòmatè l, li monte l a yon vòltaj pou l ka al fè transpò kouran pou l mennen l nan yon lòt zòn, pou l al an pwovens avè l, pou l al Dèlma, pou l al Titanyen, pou l al nenpòt zòn ki enterese l, pou l al Taba, pou l al Petyonvil, pou l al Kenskòf. Leta pran kouran l, mete l sou do l, li mete l sou rezo a, li monte l nan yon transfòmatè, li plonje avè l. Nan faz sa a ke yo rele transpò la, akoz de kalite rezo a, Leta pèdi, daprè sa, dènye rapò ki te fèt, se te yon etid de, m kwè se te yon konpayi fransèz ki te fè yon etid ki di Leta pèdi 20 pousan nan transpò a. Sa vle di, l achte 100, depi nan transpòte a, l pèdi 20 nan transpò a. L ap pote l ale, li pèdi 20. Nan rezo transpò a, ki se yon rezo ki la depi trè lontan, ki se yon rezo ki dezwe, ki ta dwe refèt, pwoblèm la, pou ta fè yon rezo nasyonal, n ap pale nou envestisman danviwon 1 bilyon dola ameriken. Pou w gen yon rezo nèf, yon rezo nasyonal depi Pòtoprens rive Okap pou rive Okay nan lòt bò a, ou bezwen 1 bilyon dola ameriken. Men pwoblèm nan, rezo a pa ka refèt paske nou pa gen kòb sa yo. Peyi a se yon peyi pòv, nou poko ka gen kòb pou nou fè bagay sa yo. Sa se youn nan pwoblèm nan transpò la. Nou poko menm antre nan distribisyon non, kote tout pwoblèm nan, se nan distribisyon li ye, ou wè volim pwoblèm ki deja gen depi an depa. 1 bilyon dola ameriken pou fè yon rezo nasyonal de distribisyon tou nèf. Nenpòt ki konpayi, ou rele konpayi fransèz, kebekwaz, amerikèn, eksetera, sa se pri pou fè yon rezo nèf. Donk, pwoblèm transpò. Dezyè, li twò chè, nèg yo pa gen mwayen, pa gen jan pou fè l, donk li bay anpil pwoblèm pou fè transpò a pa rapò ak tout kouran sa ki pèdi anvan menm ke l distribye. N ap antre nan distribisyon an ki li menm se yon kastèt chinwa. Distribisyon an li menm, e la tout pwoblèm nan ye nèt. Tout pwoblèm nan. Lè w fin pase nan transpò a kounye an ou monte, w ap redesann vòltaj la pou al fè distribisyon nan kay yo. Paske lè l a 60 000 kilovòlt, yo pa ka ba ou l. Oubyen l a 112, oubyen l a 118 000, eksetera. Yo gen plizyè wotè ke yo monte li. Fò yo redesann li nan yon transfòmatè pou yo kapab distribye w li a 110, 220. Anvan menm ke yo rive sou transfòmatè lakay ou a, yo deja desann li, yo fè yon step down, y al fè yon dezyèm step down nan transfòmatè ki nan zòn lakay nou yo. Donk, li pèdi 20% nan transpò, li desann li, li rive kounye an pou l al fè distribisyon nan tout zòn kote nou ye a, nan zòn metwopolitèn nan oubyen kote l ye a. Pa bliye, Sogener ba l 84 megawat, li menm li pwodui 120, li gen kapasite pwodui 120 megawat. M pa konn konbyen l pwodui, yo pa konn di nou. Men, Leta reprezante plis ke 60% de pwodiksyon an. Se dispatching Leta ki deside ki bò m ap bay li, kiyès m ap bay li. Anndan dispatching nan, yo di Riyèl Nazon 8 è pou midi. Petyonvil, midi pou 4 è. Tomasen, 8 è pou 2 zè. Kafou, 6 è pou tèl lè. Nou pa okouran. M pa menm konnen. Se anndan EDH, yo bay dispatching on schedule, di misye men kòman m vle w bay kouran. Gen ki konn ap fè blag, Dimitri, fè ban m on ti kouran Tabar. Dimitri, fè ban m on ti kouran tèl kote. M pa gen okenn kontwòl sou kouran. M pa gen ni kle, ni manèt, ni anyen nan men m. Se Leta ki resevwa tout kouran l, epi l deside m pral voye. M pa menm konnen, m pa menm konn y ap bay kouran lakay pa m. Mwen menm lakay mwen, m ap pwodui kouran, m konn pase 3 jou san kouran. Paske Leta deside gon sikwi priyoritè ki dwe pran kouran 24 sou 24 pandan yon tan. Te gen yon pakèt sikwi priyoritè ki te jwenn 24 sou 24. Pandan gen zòn ki pa t janm jwenn 2 zèdtan. E m te toutan ap eseye eksplike sa. Men chak fwa m vin eksplike sa, Leta wè m kòm bèt nwa paske m ap retire pwoblèm nan sou do m, m ap mete l sou do yo. Men, mwen menm m pwodui 50 megawat. Yo pa ban m pwodui pou m pwodui 24 sou 24, ni pou m pwodui nan tout zòn nan. Yo ban m pwodui 50 megawat, m livre yo 50, yo peye m pou 50. M gen yon pwoblèm motè, m pa ka bay 50, m bay 40, yo peye m pou 40. M gen 3 motè an pàn, m bay 35, yo peye m pou 35. Mentnan, yo menm, yo konn sa y ap fè avèk pa yo a. M pa konn anyen non mwen, m pa okouran nan anyen. M pou ryen. Se sa m pwodui a yo peye m. Yo pa peye m pou m bay jalouzi kouran, ni pou m bay Site Solèy, ni pou m bay pak endistriyèl. Jamè! Sa pa fèt. M pa gen okenn plan ki bò kouran pa m nan prale. Ou remèt EDH, EDH pran afè l, li distribye l, li desann li. Mentnan, men pwoblèm yo. Nan distribisyon an, gen 2 pati. Gen faktirasyon e gen rekouvreman. Daprè rapò direktè EDH te konn bay, yo te rive sèlman faktire 50% kouran ke yo vann. Tande byen wi. Yo te rive faktire 50% kouran ke yo vann. Daprè yon rapò konpayi fransèz ki te fè a, menm rapò a, m pa sonje non li, nou te fè yon etid tout, m pral pale de etid Sogener te fè avèk lòt konpayi yo, ki te montre ke gen 250 000 kontè aktif, men gen 400 000 priz pou pi piti. Sa vle di gen 150 000 moun ki resevwa kouran ki pa menm gen kontè. Ki pa menm teni kont nan rapò 50% sa ke direktè EDH la te konn bay. 50% fakti sèlman ki rive fèt. Pou plizyè rezon. 1, EDH rekonèt se li ki gen pwoblèm, li pa gen kapasite pou l fè plis fakti. Li pa gen pèsonèl la, li pa gen lojisyèl la, se li ki toujou an reta, se pwoblèm sou bò pa l. 2, paske gen yon pakèt moun k ap pran kouran ki pa gen kontè, ke yo poko bay, kontè yo poko rive, yo pa t gen kòb pou achte kontè, yo pa t gen, eksetera. Gon, toujou gen yon pakèt pwoblèm de kote pa yo, nan distribisyon ke nou ye. Mentnan, nan 50% moun ke yo resi fè fakti a, se apèn 20 a 30% moun de total pwodiksyon ki peye kouran yo. 20% apèn ki peye kouran yo. Nan pwovens menm, li pa janm 10% ke yo di ki peye kouran. Li pa menm rive 10% moun ki peye kouran, daprè direktè EDH, rapò ke nou te wè, ke plizyè konpayi, Bank Mondyal, eksetera, te fè sou Ayiti. Ce sont des vérités. EDH vann, li pa ka faktire, li pa ka rekouvri, anpil moun pran konbèlann, li pa ka met plis kontè, yon pakèt pwoblèm nan sa yo rele distribisyon, rekouvreman e touche pou ke li pa yon bagay ki an fayit. A la fen de la jounen, ki sa k rive? Se Leta ki sibvansyone tout pati moun ki pa peye. Leta peye pou yo. Paske Leta, kote m fin pwodui, m pwodui 50, li peye m pou 50. Li pran 50 lan, li monte sou rezo avèk li, li pèdi 20% ladan l, donk 50 lan rive 40. Lè l distribiye l, se 50% moun ki peye, donk se 20 ke l touche, ki faktire. Nan 20 an, se 10% ki bay, donk se 4% moun ki peye. Rès 96% an, e fayit li ye pou Leta. Se nan pòch Leta l sòti. Se nan pòch Leta l sòti. Rès 96%. Donk Leta sibvansyone moun ki pa peye yo, paske li menm li peye tout kouran l depi anlè. Depi an amon li peye tout kouran l. Men lè l rive anba an aval, li pa ka touche kòb la. Pwoblèm. M pral di nou pi rèd. Se pa mwen k ap di, direktè EDH la ki te di. Nèg ki dwe EDH plis kòb, se meri yo, poutèt tout poto elektrik ki nan lari k ap bay kouran yo, ki rale nan kouran tou, ke fò yo peye, meri yo pa janm peye kòb sa yo. Avèk administrasyon piblik yo. Si m pa twonpe m, sou 10 ou 30 dènye ane, yo dwe Leta, yo dwe EDH plis ke 50 ou 60 milyon dola. DGI, Polis Nasyonal, tout biwo Leta yo, Ministè Enteryè, eksetera. Pa gen youn nan biwo Leta yo ki janm peye kouran. Men kouran pwodui. Fò w peye l. Donk, Leta peye pou tout meri yo, pou kouran lari a, pou tout moun ki pa peye, eksetera. Men pwoblèm lan ki sou do Leta, ke li gon chaj l ap pote, li pa konn kòman pou l retire chay la sou do l. Pwoblèm lan pa nan pwodiksyon, non. Mentnan, plis ou pwodui, plis chay la lou pou Leta. Donk, pandan nou 200 megawat jodi a, l ap pran yon frap de 10%. Si nou te 1000 megawat, ou imajine w volim frap Leta t ap pran. Donk, olye nèg yo ap ba w tout verite yo pou nou ka konprann, si nou pa rantabilize vant kouran, nou p ap janm gen plis kouran. Yo pa vle w konn verite yo, pito di w se entèl ki machann blakawout. Donk, 50 megawat mwen an te ka bay kouran 24 sou 24. Men mesye, nan ki fim? Nou ta pral fè l fè pitit, 50 megawat la pral fè pitit yon kote? Nou pral mete l yon kote pou. Ban m kontinye. Donk, pati sa a, n ap fè l, n ap wè l avèk yon ti, m ap fè yon ti tablo, yon ti egzèsis pou n ka konprann. Kouran pwodui, 100%, kouran peye, 100% mwens 20% pèt la, ret 80% nan kouran, depi nan transpò. Kouran distribye, se 80% k rete a k al distribye. Kouran faktire, 50%. Kouran kolekte, 20%. Donk gen 80% Leta peye pou li, ke yo pa peye Leta. Leta touche pou 20% ke l vann, 80% se li menm ki peye pou meri, pou kouran lari meri yo, pou administrasyon piblik Leta yo, pou tout moun ki pa gen kontè yo, pou tout moun ki pa peye. Mwen menm yo peye m sèlman pou sa m pwodui a. M pa gen anyen pou m wè nan sa non. Ou pa ta ka di m ou p ap peye m pou sa m pwodui. Mentnan, si w vle fè yon lòt dil pou di m, monchè, m pa nan biznis sa ankò, ke w vann kouran w, ke w transpòte l, ke w al touche l. Se yon lòt bagay. Ou gen dwa pwopoze m sa wi. Mentnan, lè n fè l konsa, m gen dwa yon nèg pa peye m, m debranche w. Mentnan, m gen dwa, èske m ap di w, m ap di w, monchè, si w di m fò m al vann jalouzi konsa, oubyen fò m vann Site Solèy, m ka di w, monchè, jalouzi m konn moun yo, m ka fè l. Site Solèy pa enterese m. Bay yon lòt moun fè l. Bay yon gwo jera fè l. E Gran Ravin pa enterese m, paske kòman m pral antre Gran Ravin pou m mande nèg yo peye m? M ka fòse nèg Gran Ravin peye m? Nèg yo gen tout volim zam sa yo, m ka fè l? Donk, se pa yon bagay ki fasil. Kolèk la, se yon grav pwoblèm ann Ayiti. N ap kontinye. N ap pran egzanp lan. Leta di, ann di ke Leta di li peye 10 milyon dola pou kouran. L achte 10 milyon dola kouran ant Sogener, E-Power e lòt konpayi yo. Donk, li pèdi 2 milyon depi nan transpò kouran. Li faktire sèlman 5 milyon dola nan 10 milyon. Li kolekte sèlman 2 milyon nan 10 milyon ke l peye a. Donk, Leta defisitè de 8 milyon dola. Se yon verite. Se sa pou yo di nou, wi. Se verite sa yo pou yo kòmanse di pèp la, pou yo montre ke se peyi y ap fè, pou esplike, men poukisa n pa ka bay kouran 24 sou 24. Paske plis nou bay kouran, plis Leta gon fakti l ap peye. Se verite yo. M p ap envante yo. Yo mèt mete m deyò, mete tout moun deyò. Sa se laverite. N ap kontinye. Nou fin esplike w modèl ki aplike Ayiti jodi a, responsabilite chak aktè. Pa bliye, se Leta ki deside tout bagay. Ki kouran l vle, èske se gaz, èske se motè, èske se ewolyèn, ki antann avè w depi alabaz a ki pri l ap achte nan men w depi nan abaz, ki fè kontra l, se li ki deside kiyès l ap bay kouran, ki bò l ap distribye l, kiyès li p ap bay kouran. Nou pral analize kèk pis kounye an de solisyon, pou nou wè pwoblèm yo, ann wè solisyon yo. Sa se lè pwoblèm, lè solisyon. An 2015, Sogener, E-Power e Asian Tractor te peye 2 ekspè pou fè yon etid pou nou, pou Leta tou, pou nou te ka pwopoze yo yon pis de solisyon. Nou te pran yon ansyen direktè EDH, nou te pran yon ansyen minis finans, nou te pran 2 moun ki konn administrasyon e nou te prepare yon etid sou pwoblematik kouran e solisyon kouran. Etid sa a ke nou te jwenn an 2015, nou remèt tout moun ki te kandida a la prezidans yo. Moïse Jean Charles, Jude Célestin, Jovenel Moïse, Bank Mondyal, EDH, nou te remèt minis finans, nou te remèt tout moun rezilta etid lan ki te eksplike kisa pou nou te fè pou nou amelyore pwoblematik kouran an Ayiti a. E m pral pataje avè nou kèk bagay nan solisyon yo. Premye bagay, nou sot pale kou de pwodiksyon, pèt sou rezo, pwoblematik nan distribisyon. Kounye an gen plizyè pis de solisyon. Solisyon lojik la ke nenpòt ekspè ka ba w, yon ekspè entènasyonal ki pa fòseman meyè solisyon pou Ayiti pa rapò a yon seri de pwoblèm ke nou pral konprann. Solisyon lojik lan se ke fò w bese kou de pwodiksyon. Fò w refè rezo de transpò a pou ou pa gen pèt sa yo. E fòk ou anplwaye yon konpayi pou fè faktirasyon avèk rekouvreman pou ou. Se 3 solisyon. Mentnan, nou pral analize pou wè kot pwoblèm nan ye. Paske solisyon lojik lan nan moman an pa aplike an Ayiti. Solisyon ki lojik la, li pa ka aplike an Ayiti pou plizyè rezon ke m ap eksplike. Pou gen yon vrè bès de pwodiksyon denèji, fò w chanje matris pwodiksyon. Ou pa kontinye pwodui o dyezèl, fò w ta vini espesyalman o gaz natirèl. Pou w antre nan gaz natirèl, fò w kapab resevwa l, fò w gen yon pò espesyal pou sa, e fò w gen kapasite stoke gaz natirèl la. Envestisman pou yon pò sèlman avèk stokaj gaz natirèl la, n ap pale anviwon 250 milyon dola ameriken pou resevwa gaz natirèl la ann Ayiti. Avèk yon pò e kapasite de stokaj gaz natirèl. Refè rezo a, nou sot di l, pou refè tout rezo a, n ap pale de yon envestisman danviwon de 1 bilyon dola ameriken. Nan moman an, nou pa gen 1 bilyon sa a, nou pa gen 300 milyon sa a pou gaz natirèl la. Donk, solisyon lojik lan pa fasil. Rekouvreman an tou, ou pral mande yon moun al fè rekouvreman pou ou. Èske ou kapab aksepte ke moun ki pa peye yo debranche yo? Kèlkeswa moun ki pa peye yo debranche yo. Èske moun ki pral fè rekouvreman an gen kapasite fè l? Se yon kesyon ki trè enpòtan wi. M pa kwè ke li gen kapasite fè l nan moman an ann Ayiti. Amwenske ou ta vin avèk de kontrè prepeye, jan moun yo toujou di. Men pou met kontrè prepeye a ann Ayiti, fò w refè rezo a. Ou poko gen kòb pou refè rezo a. Donk, nou ka tande anpil bèl pawòl, anpil moun ap di de solisyon, de pwopozisyon, men se son de bèl pawòl. Konkrètman, nou pa gen kòb sa. Nou poko gen kòb sa pou nou fè solisyon lojik e solisyon a lon tèm. Si nou antre nan gaz natirèl, nou ka pwodui a 12 santim le kilowatè olye de 20 santim. Se 8 santim an mwens. Men fò w gen 300 milyon dola sa a pou w kapab envesti nan gaz natirèl la. Men nou ka desann a 12 santim. Nou ka rive a 12 santim, menm un peu plus bas. Se plis gen volim ke pri a ka bese. E se sa trè souvan nou vle konpare Ayiti a Sendomeng. Men Sendomeng pa bon mache tou non nan kouran. Li ka 12, 13 santim, li ka 11, 12 santim. Nou menm nou 20. Men li menm se 4000 megawat l ap pwodui. Donk ou gen yon ekonomi dechèl. Paske l pwodui bokou plis e paske li o gaz natirèl. Nou menm nou poko o gaz natirèl. Se o dyezèl nou ye e o mazout. Se sa n kapab. E peyi pòv nou ye. Donk se sa n ka fè pou le moman. Kisa k solisyon pratik? Sa m rele solisyon pratik la. Solisyon ki pare pou Ayiti. Solisyon pratik, sa n ka fè a. Pwodui kouran an de faz. E sa m rele solisyon pratik la. Premyè faz la, ou pwodui kouran pou tout konpayi, tout endistri, tout patikilye e tout moun ki ka peye 24 sou 24 la. Ou faktire yo pou yo peye 24 sou 24 la, yo peye l, paske yo gen kapasite peye l, nan kouran premye faz la, ki se yon kouran m ta di priyoritè. Dapre kalkil ekspè te fè, nou genyen demann pou anviwon 300 megawat moun ki pare pou yo peye kouran 24 sou 24. Nou gen anviwon demann 300 megawat. Si w fè l, ou fè yo peye 20%, ou fè 20% pwofi sou yo, ki reprezante anviwon 60 megawat, ou gon 60 megawat kounye an ke w ka distribye nan lè katye popilè, nan lè zòn kote moun pa ka peye kouran 24 sou 24, ni 15 è sou 24, ou ka vann yo kouran an a 1000 goud pa mwa. Ou fè l pou yon kontè, li touche 1000 goud, li peye 1000 goud pa mwa pou l gen kouran, men lakay li, li pa gen gwo frijidè, frizè, eksetera. Li sèlman gen de twa ti anpoul, li gon ti frijidè, li gon ti inverter, li gen ti afè li. Li peye 1000 goud pa mwa, men rezon ki fè w ap ba li l, se paske w fin fè yon pwofi sou 300 megawat moun ki ka peye yo. Donk kounye an, moun ki pa ka peye yo ki ret nan de zòn rekile ou nan de lòt zòn, yo peye yon flat fee, yon 1000 goud pa mwa jis pou lafòm. Men ou ka fè l atravè fòmil sa a ki se de faz, de modèl. Yon modèl pou moun ki ka peye yo e yon modèl pou moun ki pa ka peye yo tankou an Repiblik Dominikèn. Sendomeng gen de kote kouran se 400 goud, 400 peso le mwa li ye. Gen de kote se 500 peso. Men si w prale Arroyo Hondo, kouran Sendomeng nan pi chè ke nèg Mòn Kalvè a wi. On nèg ki gon kay Sendomeng menm gwosè avè m, li peye 3 fwa pri kouran pase m. Ayiti, bil kouran m chak mwa 1000 dola ameriken. Men Sendomeng, on nèg ki gen menm kay avè m, se 2500 dola ameriken kouran l ap peye. Donk, moun ki gen kapasite peye ap peye pi chè. Endistri ap gen yon pri preferansyèl, men l ap fè 20% sou li. Epi, moun ki nan katye kote moun yo pa gen mwayen, gen pwoblèm, ou ba yo kouran a 1000 goud. Men w ba yo kontè. Lè moun nan pa gen kontè, l pa bon pou ou, ou pa ka kontwole l. Pito w ba l kontè a, l pa peye wi. Men omwen w konn konbyen moun ke w gen. Lè tout moun ap pran priz, moun ap mouri nan priz. Gwo jera ap fè yon pakèt kòb nan priz tou, paske gwo jera. Anpil katye popilè, moun yo, yo di w yo pa gen kontè. Men gon gwo jera, e misye k met transfòmatè l. Moun yo oblije peye gwo jera. Gwo jera touche wi li menm. Gwo jera fè kòb pa l wi. Malere a peye kanmenm wi. Donk, se ki fòmil pou elimine gwo jera, pou tout moun gen kontè, pou moun ki pa ka peye yo, Leta sibvansyone yo, tankou nan tout peyi. Ou ka sibvansyone Dimitri Vorbe. Ou pa ka sibvansyone de gran nèg. Ou pa ka sibvansyone de moun ki gen kapasite peye. Se sa m toujou ap di pou gaz ponp lan tou. Gen anpil moun k ap jwenn sibvansyon nan gaz a ponp. Èske Dimitri Vorbe gen dwa jwenn sibvansyon gaz a ponp? Li pa posib. Fòk nou chanje fòmil, fòk nou chanje estrateji. Fòk nou kite eta sa a pou nou mete sèvo nou o travay, pou nou fè de bagay ki konplè, ki klè. Sibvansyon pa pou tout moun. Sibvansyon se pou moun ki bezwen l. Nan kouran, sibvansyon pa dwe pou tout moun. Men, ou gen yon pakèt gwo konpayi, ou genyen, kòman yo rele la, lotèl yo an Ayiti, yo oblije fè pwòp santral pa yo, paske yo pa vle achte kouran Leta, paske kouran an twò pa stab, l ap monte desann, yo pa enterese. Ou pèdi volim moun ki ka peye a, epi ou menm se moun sèlman ki pa ka peye yo ki sou rezo a. Apre sa, Leta an fayit, w ap rele anmwe. Fò nou itilize yon lòt fòmil. Fòk nou pi entelijan. Kouran p ap rezoud nan fè politik. Li pa ka rezoud konsa. Politik pa ka rezoud kouran, ni pou, ni kont. E pa fòt Jovenel pa gen kouran. E pa mwen k ap di l, e pa fòt misye. Non, e pa fòt li. Men tou, e pa fòt pa m. Se fòt sistèm ki an plas la ki pa adekwat. Yon move sistèm. Mentnan, plis ki popilasyon ap agrandi, plis moun ap antre Pòtoprens, plis l ap difisil. Gen moun ki toujou di sou Duvalier te gen plis kouran. Se nòmal. Sou Duvalier, Pòtoprens pa t gen 2 milyon moun ki te abite Pòtoprens. Te gen 500 mil moun, te gen 600 mil moun. Donk se nòmal te gen kouran pi fasil. Se menm santral sa yo ki la depi sou Duvalier. Konbyen nouvo santral ki konstwi sou les 15 dernières années? Zewo! Li pa wè sèlman. Donk, li pa posib. Fòk nou reflechi yon lòt jan. Pa chèche bouk emisè. Chèche fason pou nou rezoud pwoblèm nan tout bon. Desantralizasyon se yonn nan yo. Si pa t gen tout volim moun sa Pòtoprens, li t ap pi fasil pou rezoud. Nou p ap nan politik, ann avanse toujou. Donk, fòmil lan se yon plan a 2 etap, kote ke ou bay kouran a tout moun ki ka peye yo, ou distribye l nan les grandes entreprises, ou distribye l nan les grandes factories, epi ou touche de moun sa yo, ou fè yon pwofi sou yo, ou fè 20%, 25, 30%, m pa konnen. Epi kouran ke w genyen avèk kòb sa ke w ka achte, ou bay li nan les zones défavorables, kote moun pa ka peye, e a ce moment, yo gen yon flat rate 1000 goud, 500 goud, 1500 goud, m pa konnen, selon zòn kote w vle l ye a, ou ka avanse, e se yon chwa ke, se yon chwa pou fè. Se sèl nan refleksyon teknik avèk ekonomik ke n ap rezoud pwoblèm kouran. Nou sot pale de aspè teknik a yon ti kras nan ekonomik, men nou ka antre pi pwofon. Lè yon moun, yon malere ap travay pou 200 goud pa jou, se apèn 20% popilasyon an k ap travay. Èske l gen kapasite a mwayen pou l peye kouran li menm? A 200 goud pa jou. Si nan 200 goud li an sèlman, kamyonèt, lekòl pitit li, manje, pran 90% kòb la. Menm si w ta vle vann li kouran an a 1 dola ameriken pa jou, li ka peye l. Kote l ap vann li an? 1 dola ameriken se 100 goud, 100 goud pa jou, li ka peye l. Donk, gen yon faktè ekonomik ki fè ke nou poko ka pale de kouran 24 sou 24 jodi a, se sa m te vle eksplike, ke yo pa vle konprann. L ap pran tan pou n rive 24 sou 24 la. Li mache men nan lamen avèk djòb. W ap kreye anplwa, w ap kreye richès, ou ka monte kouran. Gen 200 mil, gen 20% moun k ap travay kounye a, ou ka bay kouran pandan 8 èdtan pa jou. Gen 40% moun k ap travay, ou ka ogmante kouran a 12 èdtan. Gen 60% moun k ap travay, ou ka ogmante l a 16 èdtan. Le jou gen 80% popilasyon an k ap travay, ou ka bay kouran 24 sou 24. Men si moun yo p ap travay, kiyès ki pral peye kouran an? E sa k pwennvi m wi. E pa di m pa di p ap gen kouran. N ap genyen l yon jou 24 sou 24 kanmenm. L ap rive. Men, l ap rive le jou moun yo ka peye. Pou ki rezon moun yo pa ka peye lopital, tout lopital an fayit? Nou mèt rayi Dimitri. E pa mwen ki fè lopital an fayit. E pa mwen ki fè moun yo pa gen kòb nan pòch yo. Mwen se verite m ap di nou, kòm m ap di nou verite, yo fè nou mal, nou rayi Dimitri. Kisa sa ka regle? Sa ap rezoud pwoblèm nan? Non. Se yon verite m ap di nou. Pifò lopital an fayit pou kisa? Pèp la pa ka peye lopital. Pèp la pa ka peye sa yo mande l. Yon malere al lopital, premye sa yo mande l, yo di l, fò w ba yon down 50 mil goud. Moun nan p ap touche 15 mil goud pa mwa, w ap mande l yon down 50 mil goud pou yon operasyon. Kijan l pral peye l? Tout lopital nan peyi a fayit. M ka ba nou egzanp. Lopital Bernard Meuze, si se pa paske li jwenn finansman nan sektè prive, nan kominote entènasyonal e lòt kote, fundraise tout tan, Bernard Meuze t ap fèmen. Bernard Meuze defisitè anyèlman de prè de 2 milyon dola chak ane. Poukisa? Moun yo pa gen mwayen pou yo peye. An Ayiti, tout bagay sibvansyone. Kouran sibvansyone, liv lekòl yo sibvansyone, lopital sibvansyone, gaz nan ponp sibvansyone, Leta an fayit. Leta pa gen kòb pou l fè anyen. Li pa gen kòb pou l fè wout. E se sèl pwoblèm mwen a prezidan an, olye li di nou verite yo, l ap di nou l pral fè wout tout kote, l pral fè kouran tout kote. A ki kòb prezidan an? Kote w pral jwenn kòb pou fè wout yo? Ou pral fè 1000 kilomèt nan chak depatman? Ki bò? A ki kòb? Pito w di moun yo klèman, nou gen yon peyi an fayit, pa gen lajan k antre, gran nèg pa peye ladwàn pou yo peye, polisye pa touche, lopital an fayit, sibvansyon gaz nan ponp, sibvansyon liv lekòl chak ane, sibvansyon kouran, Leta gon sibvansyon 700 milyon dola pa ane, li pa menm antre 800 milyon dola, li poko peye anplwaye, li poko peye pèsòn. Se nòmal chak semèn, polisye ap rele anmwe yo pa ka touche, enfimyè, pwofesè lekòl, tout moun yo pa ka touche, kote pou Leta jwenn kòb? Donk nou gon Leta an fayit, nou gon peyi an fayit. Ke nou kanpe nou di kisa nou pral fè pou nou chanje done yo. Men chèche yon bouk emisè. Epi, misye ale. Epi, pwoblèm yo ap rezoud vè kèlè? Vè kèlè? Sèl jan pwoblèm rezoud se chita fè yon bagay serye wi. Se mete l sou papye, se gad chif yo wi. Se pale senserite avèk popilasyon wi. Yo pa gen pouvwa dacha. Donk ou chita w ap bay moun yo bèl pawòl epi ou gen eleksyon. Epi lè w fin gen eleksyon sa w ap fè? Antrave. Ann kontinye. Donk, jan m di, pwoblèm yo p ap janm rezoud nan fè politik ni nan fè polemik. Li p ap fèt. Yo mèt kontinye, li p ap fèt. N ap vire atansyon moun yo, nou sèvi avèk koulè moun pou n di moun yo se boujwa k pwoblèm, nou sèvi avè pou di se entèl ki te fè. Peyi a nan men nou, nou nan tèt peyi a depi konbyen tan? Pa gen moun ki te anpeche nou fè tout sa n te pou n fè yo. Pito n te di verite yo. Mwen m pa vin di se fòt X, Y, Z. Mwen di nou gen yon sistèm defayan ki an fayit. Si nou pa ranje sistèm nan, l ap toujou an fayit. Li te kòmanse an fayit depi 2001, depi 95, jiska no jou, li vin de mal an pi. Se nòmal. Nou sot fè 3 ane defisi bidjetè, wi. Premye fwa, wi, sa rive n. 3 ane defisi bidjetè kwonik. Poukisa? Paske mwens kòb ap antre nan Leta. E pwoblèm nan, e pa nan Leta sèlman li ye tou, non. Lè w pran anplwaye DGI k ap travay nan DGI, nèg la ap touche 12 mil goud pa mwa, li pa ka fè anyen ak kòb la. Ki jan anplwaye sa fè kòb li pou l travay? Oubyen anplwaye dwàn? Se yon magouy sou kote k pou fèt pou l fè yon degouden, wi. Mwen menm m toujou bay blag la. Plizyè fwa polisye kanpe m, polisye pa vle ban m kontravansyon, yo refize. Nèg la di, o patwon, m p ap ka ba w kontravansyon. Mwen di, Dye padon, monchè, patwon, monchè, kòb wikenn nan, patwon. E pa fòt li. Se reyalite peyi a, se de sa l viv. Yo peye l 20 mil goud pa mwa, kisa l ka fè a 20 mil goud pa mwa? Fò l jwenn yon patwon, fò l jwenn yon djòb ba l kanpe devan Sogener pou l bay yon 5 èdtan pa jou, pou nan fen mwa l touche yon 15 mil goud tou. Sa se la reyalite. Pa gen manti nan sa. Facebook e Instagram fini. Ban m korije li. Paske inèdtan pase, sa fè inèdtan nou gen n ap pale. Donk, m ap korije l pou n kontinye. Donk, ce sont certaines vérités qu'il faut dire pou n ka avanse. Si nou pa di verite sa yo, nou p ap rive okenn kote. Nou gen yon peyi avèk ki gen anpil pwoblèm. Nou gen yon peyi kote fò n di verite yo pou n avanse. Tann mwen yon segonn wi. Live Instagram la fèmen. M ap remete l. E m pa kont pèsòn non. M pa di se fòt pèsòn non mwen menm. Donk, jan nou di, pifò pwoblèm nan p ap ka rezoud nan polemik. Li p ap ka rezoud nan fè politik, li p ap ka rezoud nan voye monte, nan chèche bouk emisè, nan met moun youn kont lòt. Li p ap janm ka rezoud konsa. Voye monte p ap mennen okenn kote. Sitou lè w ap chèche yon pakèt nèg chèf pwopagann, m p ap site non, m pa fè reklam pou yo, ki pa gen okenn kredi devan popilasyon, tèlman fin wè nèg sa yo tankou moun k ap voye monte. Donk, depoze nèg sa yo, fè bagay serye. Pa rete anpil tan, gade pou wè kòman ou kapab ede omwen kite yon bagay dèyè. Pa chèche kont a tout moun, nou pa bezwen kont a pèsòn, nou bezwen yon peyi k avanse. Yon moun fè yon bagay ki pa kòrèk, rive sou li. Kite lajistis fè travay li. Ou gen de kesyon pou mande, mande kesyon yo. Poze tout kesyon pou mande yo. Pa gen okenn moun k ap anpeche w fè lajistis travay. E youn nan pi gwo pwoblèm ke peyi ap vin peye lè w fè yon bagay konsa, lè w ap fè yon abi, oubyen w ap fè yon bagay ilegal, pa gen okenn moun k ap vin envesti nan peyi a. Ou panse yon moun pral vle vin envesti nan kouran jounen jodi a pandan l konnen pwochen gouvènman k ka monte a l gen dwa di m anile kontra paske m pa renmen fòm tèt nèg la, paske nèg la pa t avè m, paske nèg la pa t nan pati m, paske nèg la pa t sanble m. Se peyi a w ap fè plis mal lè w ap fè sa. Donk, pa fè sa. E ou menm ankò, ou pral peye sa pi devan. Paske lè w pa la ankò sou pouvwa a, peyi a pral gen plis pwoblèm. Pa gen yon konpayi etranje jodi a k ap vin antre ann Ayiti vin envesti nan kouran. Okenn. Toutotan pwoblèm ke l wè la pa rezoud, pou l wè klè. Nou akize de moun, vin a prèv. Yo di Sogener touche 12 milyon dola pa mwa. M met nenpòt moun an defi pou l montre pèp la yon sèl fakti 12 milyon. Nenpòt moun. Bon m ba yo defi montre yon fakti 11 milyon. Bon m ba yo defi montre yon fakti 10 milyon. M ba yo defi montre fakti Sogener ki te 9 milyon. M ba yo montre defi montre yon fakti Sogener ki te 8 milyon. Average fakti Sogener se te 5 milyon tout 3 dènye ane ki te la yo. Nan 5 milyon gen 4 milyon ki t ale pou achte gaz. Pa gen sekrè. Si yo pa t ap bay manti, yo ta vin a prèv yo. Nèg yo chwazi volim moun sa yo, yon seri de nèg la, yo pa ta ka, yo pa t ap kouri vin montre men ni, men nèg yo, men nèg yo. Se yon bagay politik, li raz. Li p ap rezoud pwoblèm yo, li p ap ede peyi a, li p ap fè anyen pou li. Silvouplè. Èske se 6 milyon? Li pa menm 6 milyon, m di w. Average la se te 5.6 milyon. E m sot fè kalkil la avè w, gaz la reprezante 4 milyon nan 5.6 milyon an. Finansman bankè a reprezante 500 mil dola. Pyès de rechanj la reprezante 500 mil dola. Wi, m fè 5 pousan an. Se yon biznisman mwen ye. M peye taks tou. M pa gen franchiz. Gaz Sogener t achte a, m ap bay sa ke nou pa t konnen. M achte gaz nan men Leta, oubyen m kòmande gaz mwen. Pri gaz pa m nan pi chè ke gaz y ap vann nan ponp lan wi. Gaz nan ponp lan 170 goud, mwen menm gaz pa m la koute m, mwen menm gaz pa m nan koute m, mwen menm gaz pa m nan koute m 200 goud. Si m te yon magouyè, m al achte gaz nan ponp, m t ap fè 60 goud pa galon wi. M t ap fè yon dola ameriken sou chak galon. Imajine w lè m fè 2 milyon galon, m t ap fè yon milyon dola pa mwa wi si m achte gaz nan ponp. Olye ke m achte gaz kòrèk. M pa t enterese pran nan franchiz lan, sa pa enterese m. Franchiz lan se pou moun ki bezwen e pou pèp. Sogener pa janm gen franchiz gaz sa a. Pri gaz Sogener achte 30 a 40 goud pi chè ke gaz ki nan ponp lan. Yo p ap janm di sa. Yo p ap janm di sa. M te gen dwa achte gaz m fè pote pou mwen a pri sibvansyon, yo sibvansyone m menm jan avèk yo sibvansyone tout moun. Yo p ap janm di Sogener pa t janm pran gaz sa a. Non. Li pa wè non plis. Li pa wè kòmande mazout li. Mwen menm mwen te kòmande mazout e m gen de moto ki travay o dyezèl ke m te kòmande gaz mwen. Poutan, yo p ap di w. Pa bliye, lè Leta pwodui, li koute l 2 fwa pi chè lè se li ki pwodui kouran pa l. Li koute l 2 fwa pi chè ke ni Sogener ni Hipawe. Si se pa plis. Yo p ap vin a prèv sa yo tou. Y ap annik rete, yo di nenpòt bagay, voye monte, bagay. Antouka, verite sou tanbou. L'avenir dira, m te toujou di sa wi, l'avenir dira, et l'avenir est en train de parler maintenant. M pa bezwen di anyen ankò. Jan m di jodi a e pa politik m te vin fè, se pwoblèm e solisyon. Ann chèche solisyon pou rezoud pwoblèm kouran sa a sur le long terme. Leta dwe kenbe wòl kontwolè l. Se sa k wòl Leta. Si m te Leta, gen de bagay m pa t ap antre ladan yo. M ap pran yon egzanp. Anpil moun pa renmen Digicel. M konnen y ap plenyen Digicel, Digicel tout lajounen. Anvan Digicel, nou te gen Teleco. Teleco te genyen mwens ke 20 000 liy telefòn. Digicel jounen jodi a gen plis ke 3 milyon de liy telefòn. Leta epòk Teleco te depanse 20, 30, m pa konnen, 30 milyon dola ameriken pa ane. Avèk Digicel, Leta pa depanse yon goud, li touche yon taks sou Digicel chak ane. M pa konn konbyen kòb. 10 milyon, 15 milyon, 20 milyon, 30 milyon dola ameriken. Men Leta antre kòb e l jwenn kòb pou l fè lòt bagay ak kòb la. Alò ke anvan, se pèdi l t ap pèdi kòb la. Nan tout peyi, nan 90 pousan peyi ki pa kominis, sèten peyi sosyalis fè l, yo fè lè de. Men nan majorite gran peyi, se prive k pwodui, paske Leta pa konn pwodui. Leta pa fò nan pwodiksyon. Pou anpil rezon, lè w peye yon anplwaye Leta 20 mil goud li vin travay, li p ap ba w randman anplwaye Sogener k ap touche 60 mil goud la. Oubyen direktè Sogener a k ap touche 4 ou 5 mil dola ameriken an. Direktè jeneral EDH la, e 60 mil goud li touche, m pa konnen non. Misye pa touche 2, misye pa touche 1500 dola, li pa touche 1500 dola ameriken pa mwa. Kijan l pral ba w randman? Ou pral jwenn yon gwo direktè vin ni, ou pral jwenn yon moun serye k vin fè l mache pou ou. Donk, Leta se yon pwoblèm. Pito l bay sektè prive pwodui, li kontwole yo. Se djòb li, kontwole yo. E fè yo peye taks pou yo peye a. Avèk kòb taks sa a, li ka al ouvè lekòl, li ka al fè lopital, li ka al fè travay li gen pou l fè a. Leta pa bezwen antre nan sektè prive a. Si Leta antre nan sektè prive a, l ap echwe. Se li k ap echwe tèt li pou kont li, wi. L'État n'a pas la capacité de faire les travaux du secteur privé. Sektè prive pa vle di Dimitri. Sektè prive vle di moun klas mwayèn tou. Sektè prive vle di tout moun ki ka bay Leta sèvis, vann li manje, vann li pwodiksyon nasyonal, vann li diri, vann li kouran, mete lopital, vann tout bagay. Li menm Leta, li gon sèl wòl. Kontwole ke nèg sa yo p ap eklate, kontwole fwontyè, pran taks, avèk kòb taks sa a, li gon bidjè pou l ap fè pwojè pou peyi a. Kontwole sa yo rele sistèm bankè a, pou ke kredi a disponib pou tout moun, pou kredi a ouvè. Rezoud pwoblèm kadas la, pou malere yo ka genyen papye tè pou yo kapab ale nan bank pou yo jwenn kredi. Se pwoblèm sa yo pou nou rezoud pou tout pwoblèm nan rezoud wi. Pou gen richès ki kreye. Pou sektè pri, pou sektè, pou pèp la sispann rayi boujwa. Paske yo wè boujwa genyen, yo menm yo pa genyen. Yo pa gen opòtinite, se vre. Si gon bagay m ka di, se ke opòtinite Dimitri Vorbe jwenn, on moun klas mwayèn p ap jwenn li. Li pa ka al nan menm lekòl avè m. Li p ap jwenn kredi ke m te jwenn. M kòmanse a zewo, se vre m kòmanse a zewo. Mwen jwenn opòtinite ke nou menm nou p ap jwenn. Se vre. Sa inakseptab. Fò n chanje sa. Men se Leta k pou chanje l ye, wòl yo, e pa sektè prive a k pral vin chanje l pou ou. An, donk on nèg chita l sou, l ap peze sou ze pye li k pral vin chanje pou ou. Kijan l pral chanje l pou ou? Lè n vote senatè a depite, se lwa sa yo pou yo te pase wi. Pou di kijan kredi a dwe fèt nan yon bank wi. Kijan w gen dwa aksepte ou pa gen dwa aksepte wi. Pou di ki kantite kòb ou gen dwa fè nan vann dola wi, nan vann dola avèk kòb ou pa gen dwa fè wi. Pou di ke salè minimòm nan anplwaye ki nan izin yo jounen jodi a pa ka pri l ye a, li dwe endekse sou dola a. M twouve m nan menm sitiyasyon ke m te ye an 2006, lè m al chwazi prezidan Preval. M pa t nan Lavalas, m pa t nan Bekè. Moun Lavalas te di m s on milat poutèt koulè m, yo pa t vle wè m. Moun Bekè te di m nèg sa se Lavalas li ye paske misye te nan Lavalas fanmi l te ye. Se nan sitiyasyon sa m te ye. Jounen jodi a m nan menm sitiyasyon an. M ap defann yon seri de dosye ke sektè prive a pa renmen, pa vle m di, tankou, li pa nòmal pou ke ona, moun yo ap jwenn prè, anplwaye m jwenn prè a 22 pousan, epi gen moun k ap jwenn a 3 pousan ou 4 pousan. Moun ki jwenn prè sa yo fache avè m. Li pa nòmal ke salè minimòm nan to sa, pandan dola ap degrengole monte, fò yo monte l pou yo tou. Sektè prive nan bagay sa yo pa renmen m non, yo pa renmen m pou sa non. Lè m ap dedwa, lè m ap denonse kontrebann, yo pa renmen m pou sa tou. Donk, yo pa renmen m paske m ap defann sa yo, epi Leta mete pèp la anfas mwen paske m se yon boujwa. Ebyen bon, mezanmi, finalman, rendez-moi fou sage. Que vais-je faire? Que vais-je faire? Pèp la nan tèt li depi yon moun boujwa vle di tout boujwa ansanm. Ce n'est pas vrai. Tout pèp ansanm. Donk paske yon nèg vòlè nan pèp la, tout pèp la se vòlè, mezanmi. Ce n'est pas vrai. Gen bon boujwa, gen move boujwa. Gen boujwa ki renmen peyi. Gen boujwa ki vòlè. Gen boujwa, gen tout kalite boujwa. Ou pa ka rete sèlman ou vle jeneralize tout moun nan menm panye a. Ce n'est pas possible. Fò n chanje atitid sa a. E se sitou lè n Ayiti nou fè l. Lè n nan lòt peyi, pa janm fèt. Depi nou rive lòt bò, nou konprann bagay yo. Men an Ayiti, se kòmsi m ta di w gen yon lòt mantalite, nou panse yon lòt jan. Non. Men m dakò avè nou, yo pa ba nou opòtinite, fò n goumen pou sa. Goumen pou sa byen. Chak fwa nou goumen pou sa mal, se nou k pèdi. Yo p ap kite n genyen lè nou bat kon, lè nou goumen konsa. Se yo tout k ap kanpe anfas nou. Nou pa dwe goumen konsa. Goumen entelijamman. Nou vote de moun, nou mete yo pou y al rezoud pwoblèm nou. Se dèyè yo pou nou kouri, pou nou di yo, vin fè sa yo te pwomèt nou. Vin liberalize kredi a. Vin anpeche kontrebann nan. Vin travay pou ban m kouran, vin bese kouran. E pa nèg ki gen kontra Leta pou n kouri dèyè l. Mwen m gen yon kontra, se Leta k di m sa l vle nan kontra. Si yo vle yon lòt kontra, y ap rele m, yo di m ann chita, ann fè yon lòt kontra. M ap di ok, men bagay finansye mwen, men eksetera, ann chanje. Men e pa wòl pa m. Se pa wòl pa m non. Wòl pa m se pwodui e bay sa m dwe bay la. Wòl pa Leta li menm se kontwole ke m bay sa m dwe bay la e ke m p ap toupizi pèp la. E wòl Leta. Bon, mwen espere ke prezantasyon sa reponn anpil nan kesyon nou yo, paske m te vle ede nou konprann kisa k se yon pwodiksyon, kisa k fè ke jounen jodi a nou nan blackout, kisa nou ka fè pou nou chanje fòmil lan pou ke nou gen plis kouran, kijan nou ka chanje done yo, e sitou ke pou yon bagay rezoud, fò genyen volonte politik. Nou pa ka rezoud li apolitik non. Men il fo ke nou gen volonte politik pou dosye kouran an rezoud e pou tout lòt dosye anndan peyi a rezoud. Y ap mete tout moun chita sou yon tab pou yo jwenn de solisyon adekwat a de bagay ke yo jwenn. Ap gen de solisyon a kou tèm, ap gen de solisyon a mwayen tèm e ap gen de solisyon a trè lon tèm. Kouran 24 sou 24 la, se a lon tèm ke li ye. Li ka sou 5 an, li ka sou 10 an. Fòk nou kreye richès anvan. Nou ka monte kouran a 15 è, nou ka monte l a 18 è, nou ka monte l a 14 è. Fòk nou kreye richès anndan peyi a dabò pou moun yo ka achte sèvis yo bezwen. Sispann kite moun yo nan yon eta mandyan. Se pa Leta k pou ba yo sa yo vle. Se nou menm ki pou gen mwayen ak kòb ke nou fè kòb syè nou pou nou achte sa nou vle, pou nou pran kouran nou vle, pou nou peye lopital nou vle, sa nou chwazi nou menm. Se pa lè nou prèske ajenou pou n al kanpe devan yon lopital pou n ap mande, tanpri pran m pa gen kòb silvouplè, si yo pa vle pran n pou n mouri atè a, li pa nòmal. Donk, m espere ke esplikasyon m yo te bon. M pa konn si nou gen youn ou de ti kesyon, paske nou gen lontan la, m p ap ret twò lontan. Pa bliye lave men nou, pa bliye met mas nou, pa bliye ret anndan lakay nou. Maladi kowona se yon maladi tout bon. Pa bliye sa. M konprann ke nou pa vle kwè de moun paske yo t ap ban n manti. Pa bliye met mas. M t ap di nou tou demen, al pran ti pate nou, n ap ouvè demen maten, Maribelia relouvè. Moun p ap antre si w pa met mas. Fò w met mas, devan pòt la, n ap mete sanitizer pou n ka bay men nou. Anndan pòt yo, n ap mete yon kapèt avèk Clorox pou n ka siye pye nou. E anndan, se 10 moun, pa plis ke 10 moun alafwa. Lò anndan an, tout moun ap gen mas pou nou sèvi nou an tout sekirite. Donk, si gen ti kesyon, m ap reponn de twa ti kesyon, m p ap reponn anpil. Donk, m ap tann ti kesyon pou m reponn. Epi, Gon nèg ki reponn mwen, ki mande m yon kesyon, poukisa m pa vle al reponn lajistis, kesyon lajistis. Bon, ban m esplike. Se kisa lajistis? Se kòman lajistis fonksyone nan yon peyi. Komisè gouvènman an te envite nou e avoka m t ale reprezante m. E komisè gouvènman an defèt li de dosye a, li voye l devan yon jij denstriksyon. Tout moun ki konn lajistis konnen ke depi komisè gouvènman gen dosye a nan, e depi jij denstriksyon gen dosye nan men l, komisè gouvènman an pa gen anyen l fè nan dosye a. Paske komisè gouvènman an, se pa jis, se pa lajistis non. Komisè gouvènman se reprezantan Leta. Donk, jij denstriksyon an te rele monnonk mwen, e monnonk mwen te prezante devan jij denstriksyon an, li t ale. M ap toujou respekte lajistis peyi m. E m ap toujou konparèt devan lajistis peyi m lè lajistis peyi m rele m. Si jij denstriksyon an rele m, m ap konparèt devan jij denstriksyon an. M pa gen okenn moun k ap fè m kouri ni anyen. M chwazi nan moman sa a, fè estrateji sa a nan moman sa a, paske mwen wè ke te gen pèsekisyon politik, e tout moun wè l. Gen yon pèsekisyon politik, yon mache prese, nou poko janm wè de kisa yo akize nou, nou poko janm wè okenn dosye sòti. Se de moun ke yo chwazi k ap voye monte, k ap di nenpòt bagay pou fè nou pè. E yo te di nou klè, si nou te kontinye, nou t ap fè ti aksidan. Poukisa? M pa menm konn poukisa. Yo panse nou nan politik. Fòk n aprann toleran. Se pa paske yon moun pa avè w ke w oblije rayi l. Se pa paske yon moun nan yon lòt kan. Ozetazini, Amazon nan yon kan, l pa nan kont Donald Trump. Donald Trump gen dwa di yon bagay sou li nan televizyon. Men, misye la nan peyi l ap viv nòmalman, yo pa ka fè misye anyen non. Fòk gon jistis ki solid. Kite jistis peyi a travay, okontrè, ranfòse l, pa pase l anba pye nou. M pa menm bezwen di plis, mwen si tout moun konnen trè byen ke se yon pèsekisyon politik k ap fèt. Bon, sa w vle m di? Bon, m wè de twa ti kesyon rapid. On dirè m te wè la t ap poze kesyon. Dimitri, sa w panse si sa se sa m presyon? Sa w panse si chak konpayi kouran an Ayiti koze chak konpayi chwazi yon zòn pou Leta? Se yon trè bòn ide sans e presyon, men m pa ka deside fè l. Se Leta k pou dakò fè l, se Leta k pou pwopoze l. Depi l ouvè mache a, chak moun ap pran yon zòn. Mwen menm, si yo di m pran pak endistriyèl zòn Dèlma, m pran l wi. Si yo di m jalouzi, m pa vle l. Si yo di m pran Site Solèy, m pa vle l, si moun yo pa ka peye l. Men si yo ban m yon zòn ki bon, m ap pran l. Kounye a m ap peye taks mwen. E Jean Narcisse mande m kisa m fè avèk anplwaye mwen yo ki nan chomaj nan moman an, kijan w ede yo jere kriz ou, ki gen enpak sa fè sou ou. Bon, sa m fè premyèman, se ke gon kantite anplwaye ki t ap travay nan santral la, m te kenbe yo pandan yon tan, m te fè yon miz an disponibilite, m te peye yon mwa, e alafen m oblije peye tout moun preyavi yo, se sa lalwa di. Lalwa ba w sèlman yon mwa de miz an disponibilite, ou ka mande yon ekstansyon, apre sa ou oblije peye preyavi yo. M peye tout anplwaye m preyavi yo, sof yon ti gwoup tou piti ki poko touche, paske tout kont an bank nou te bloke. Donk se ofirammezi ke n ap goumen pou nou kapab te peye, nou peye yon grann pati, m kwè 90 pousan anplwaye ki te nan santral la. Donk, rès yo ap travay toujou, nou vann Dèlko, nou gen yon pati komèsyal ki toujou la, ki toujou ap fonksyone. M ap pran de twa lòt kesyon. Alò, mwen konprann ou trè byen, poukisa ou pa met nèg yo chita? Poukisa m pa met nèg yo chita pou ba yo yon bon ide sa yo? Bazlè Jean. Bazlè, kijan pou m met nèg chita? Se yon senp sitwayen m ye. Bon, m potko gen pwoblèm a Leta, yo pa janm envite m yon fwa vin chita pale pou nou pale de pwoblèm yo e de solisyon yo. M pa janm asiste a yon reyinyon a gouvènman sa. Sèlman 3 semèn anvan tout pwoblèm yo, minis finans lan premye fwa te envite nou. Men pa gon fwa Leta la, gouvènman sa envite nou chita pou nou pale non. Sa pa janm fèt. Èske m ka fòse yo? M pa kapab. Ki jan m pral fòse yo? Ki kapasite m de fòse yo? M pa kapab. Donk, m panse se sa k te dwe fèt, men se pa sa k fèt. Orly Célestin, 3000 galon pou 50 megawat è, 6 è pa jou, 30 jou pa mwa. Non, Orly, dezole. 3000 galon pou 50 megawat pandan 24 è. Mwen, m pwodui 24 è sou 24. Gen kouran 6 èdtan nan zòn pa w. Men sa nou pa konprann. Lè m pwodui, Orly, 50 megawat mwen an pa ka bay tout Pòtoprens kouran. Moun yo konprann depi motè ap travay, sa vle di ke gen kouran tout kote. Ce n'est pas vrai. Pòtoprens bezwen 300 megawat, m gen 50. Donk, sa w fè? Ou bay 50 la pandan 6 èdtan, ou bay 50 la pandan 6 èdtan, ou bay 50 lan la pandan 6 èdtan, ou dekoupe l. Men ofèt, mwen menm, motè m yo travay 24 sou 24, wi. Yo pa janm kanpe, non. Donk, m fè full pwodiksyon, yo bay Kanapevè 6 èdtan. Yo bay Petyonvil 6 èdtan. Yo bay Dèlma 6 èdtan. Lè yo rive sou 24 èdtan, lòt zòn yo pa jwenn kouran, se 4 fwa 6 èdtan wi ki genyen nan 24 è, pa gen plis. Donk avèk Sogener, si se 4 zòn ou ka bay 6 èdtan, ou bay 4 zòn. Kounye a w al pran Paris Power, w al bay 3 lòt zòn 6 èdtan, epi w gen yon average de 6 èdtan nan tout Pòtoprens. Si pou w ogmante l, fò w ogmante kapasite a. Fò w ta met Sogener a 200 megawat. M pa gen 200 megawat, se 50 sèlman m genyen. Donk 50 megawat pa m nan ki boule 3000 galon pa è, li reprezante 24 è fwa 3000 galon, fwa 30 jou. Si m bese nan pwodiksyon m, li bese. E jan m te di w lan, kontè EDH la, se sou total pwodiksyon m nan ke l peye m. Li pa peye m sou sa k pa pwodui yo non, frè m. M ap pran 2 lòt kesyon. Se chwazi pa aza m pran kesyon yo. Mèsi paske m reponn kesyon w lan. Mwen sa m ta di a fè sans, se enpòtan. Repoze kesyon an Ti Kiti. M pa t wè l. Repoze l. M ap poze, m ap reponn kesyon IG yo tou. M p ap ka reponn tout, men ofiyamezi m pran sa m ka jwenn yo. Blackout la rèd, bon frè m, mwen konprann. Poukisa se Sendomeng ou achte kay, poukisa nou pa konstwi Ayiti pito? M pa gen kay Sendomeng, se Ayiti m gen kay, Jean Lenette Carl. M pa gen yon grenn kay Sendomeng, Jean Lenette. Se Ayiti m gen kay, m konstwi ann Ayiti nan peyi m, m pa gen kay Sendomeng. Mesye Dimitri, èske w pa konn anyen nan dezòd manifestasyon sa k ap fèt nan peyi a? Trè bòn kesyon, m trè kontan. Non, m pa gen okenn ide nan dezòd. M pa janm mete yon goud nan manifestasyon. Dayè, m te di prezidan de la Repiblik lè m te rankontre l gen 1 an edmi de sa. Leta peye m. Li depoze kòb la sou yon kont BNC, ki se yon bank Leta. Yo ka wè tout sa m fè avèk kòb ke yo peye m. Pa gen kache ladan l. Tout kòb Leta peye m, yo wè tout chèk mwen fè, tout moun mwen peye, tout founisè m peye. Donk, yo t ap wè si m te pran 50 dola pou m bay nan bagay konsa. Se yon biznisman m ye, se yon nèg sektè prive, m pa kwè nan kraze brize. Kèlkeswa moun k ap fè l la. Ke l nan opozisyon, ke l nan pouvwa, ke l nan nenpòt kraze brize, pa ka fè anyen pou peyi a ke kraze l. Donk, mwen menm m pa gen anyen pou m wè sa, m pa konn bagay konsa, bagay konsa pa janm enterese m. Yo mete ke m gon kay Santo Dominica, Roudy Sonjeur. Bon, m pa konn de ki kay y ap pale Santo Domingo. Pa gen okenn kay Santo Domingo. M pa gen apatman Sendomeng, m pa gen anyen. E sirfaktirasyon Jovenel di a, sa w di? M pa renmen l montre m ni, m pa gen okenn sirfaktirasyon. M di w deja. Mwen fè yon fakti pou Leta chak mwa, pandan 15 an, Leta gen 15 jou pou l di m fakti sa a pa bon pou X rezon. Kontè yo se anndan kay Leta ke yo ye. Leta poko janm rekize yon fakti m pandan 15 an pou l di fakti a pa t bon. Pa yon grenn. Donk, li difisil pou Valéry, sorry, m pa ka, se nan kole pyese m ye, se premye fwa, pwochen fwa m ap kòmande yon stand, m ap met telefòn nan sou li. Telefòn nan e sou 2 zòrye l kouche, m kore l avèk yon liv. Si m al mete l sou konpitè a, kòm ou pran se konpitè a pral kenbe l, l ap sot tonbe. Donk, bear with me. Next time, m ap gon bèl, kòman yo rele bagay la, DJI stand. M poko, m pa yon, I'm not good at it. Take your time, okay? Take it easy avèk mwen la, ann al dousman Val. I love you, I love you, I see you. Donk, pou m reponn ankò, m pa konn dosye sifaktirasyon. M pa janm sifaktire Leta. M ap tann ke yo pwouve m ni, m ap tann yo montre m ni avèk plezi. E sa pa egziste. Nan liv pa m, sa pa egziste. E nou faktire sa nou pwodui, e Leta toujou di nou mèsi bokou anvan nou pwodui, yo siyen. Tout fakti EDH yo anvan yo peye m, anvan yo peye m, direktè EDH la peye m. Mentnan m gon kesyon. M gon kesyon pou nou tou. M gon kesyon pou reponn kesyon an nan tèt nou. Donk, m gen 12 an m ap pwodui pou Leta. Leta chwazi peye m pandan m ap sifaktire l. Yo poko arete yon minis. Yo poko arete yon direktè EDH, nèg ki t ap peye fakti sa yo. Pandan 2 zan edmi gouvènman Jovenel Moïse, y ap peye m chak mwa. Se yo k apwouve fakti mwen anvan yo peye m. Direktè a pa nan prizon. Minis finans lan pa nan prizon. Se premye moun pou yo arete. Se premye moun pou yo te arete dabò. Moun sa yo ki di ke gen sifaktirasyon ki peye m malgre yo te wè yon sifaktirasyon, yo fè 13 an ap peye yon sifaktirasyon. Epi yonn poko anba kòd, epi e sou Dimitri ou bezwen kouri. Gen direktè EDH toujou. Gen minis toujou, finans toujou. Jis kounye a m poko janm wè plent la non. M poko janm wè dokiman plent leta a. M poko janm wè l. Yo poko janm voye l pou ban mwen pou di m men poukisa, men pwoblèm yo gen avè m. Sa w vle m di w? Sa w vle m di w? Ou pa fouti pa zanmi Kato, bon bagay tout tan. Mèsi frè m, Kato se frè m, yon nèg ke m renmen anpil pou konviksyon l, pou tout bagay, e sa p ap chanje. M renmen misye anpil kòm frè m. M apresye anpil bagay misye fè. Nou gen anpil diferan, gen moun ki panse nou dakò sou tout bagay. M gen anpil bagay ke m pa dakò ak Kato. Gen de ti videyo misye te konn fè, l ap ri, l ap griyen dan li, m pa t janm twouve yo bèl. M te twouve yo pa sanble videyo yon senatè. Men, se yon nèg ke m renmen anpil, se yon nèg ki trè koyeran, e misye pwouve l, li fè tout manda l la avèk yon megafòn. Yo mèt di tout sa yo vle. Di tout sa yo vle, joure. Yo gen dwa rayi misye pou dread li, yo ka rayi l pou sa l reprezante. Men, Kato pa t janm gen plak ofisyèl, Kato pa t gen nèg a mitrayèt, Kato pa t gen polisye nan do l, Kato te toujou kont li. M pa konnen. Donk, ke yo jije laverite. Nou wè kiyès ki konn tire nan palman. Nou wè lè y arete bandi kiyès yo di k konn ba yo ni zam, ni bal, ni tout bagay. Nou wè ladwàn lè yo sezi zam pou kiyès yo ye. Donk, sa se voye monte, m pa enterese nan voye monte, sa pa enterese m. Mwen m konnen sa m fè, sa m pa fè. Ap toujou gen moun ki pa renmen m, sa pa deranje m non plis. Men, men m pwòp. Men m pwòp. M dòmi byen chak swa sou zòrye m. M pa gen okenn pwoblèm. Ban m retounen bò isi a. Fanmi misye gen 200 zan Ayiti. Wi, se vre, fanmi m gen 200 zan Ayiti. Ayiti gen 6 vòb ki jwe nan seleksyon foutbòl nasyonal. Aryè granpè m te travay fè wout pou jeneral Desa, pou Jean Jacques Dessalines. Aryè aryè granpè m te fè pon lè Dessalines ta pral o Kap Ayisyen. Nou te jwenn lèt kote Dessalines te ekri granpè m pou l mande misye monte al fè wout lan, al fè yon wout pou li. Donk nou gen anpil tan an Ayiti. Paspò m se ayisyen. Tout pitit mwen, mwen m se ayisyen m ye, m pa gen lòt nasyonalite. M ka gen yon koulè po blan, men nan fon kè m se ayisyen m ye. E m pa kwè koulè a vle di w ayisyen ou non. Menm jan gen ameriken blan, gen ameriken nwa, gen chinwa blan, gen chinwa nwa. Gen tout ras moun, tout koulè. Kisa ki lakòz Pelik pa ka bay plato a kouran, ki konsèy w kapab bay Leta pou amelyore tibin yo? Pelig gon pwoblèm grav. Pelig la lontan. Gon bagay yo rele sediman. Sa vle di rès lè yo fin ramase tout wòch yo pou netwaye li, fò w ta fè sa tout tan, fò w ta drage l. Pelig te fèt 54 megawat, dlo a sòti Sendomeng, trè souvan, Dominiken yo pran dlo a depi anlè. Donk, pa gen ase dlo pou kenbe Pelig an mach tout tan. Mentnan, peyizan yo bezwen dlo a tou. Donk, lè baraj la bloke dlo a, peyizan Latibonit pa jwenn dlo a. Donk, Pelig p ap janm yon bagay ke w ka konte sou li 24 sou 24. Pelig ap toujou yon solisyon de rechanj. Kounye an, Pelig ap bay, m kwè se yon sèl tibin chak 2 jou. 14 megawat chak 2 jou, 17 megawat chak 2 jou, donk 9 megawat pa jou, se sa Pelig ap bay. Donk se nòmal, yo bezwen plis pou Pòtoprens, plato a pa jwenn. Donk, il fò yo reflechi sou tout matris enèjetik ke y ap fè nan peyi a. Se pa sèlman Pelig, Sogener, Varreux, eksetera. Se konstwi pou n konstwi yon peyi dabò. Chwazi ki peyi nou vle, ki modèl moun nou vle nan peyi a, ki jan nou vle rive, ki jan nou vle avanse. Se sèl jan pou nou avanse, pou nou gen yon peyi tout bon. Dimitri, sa nèg yo fè w la, Bondye ap fè yo peye sa. Shelby, m pa mande mal pou pèsòn, sèlman m pa rive kote m rive a pa aza, m kwè anpil nan Bondye, e m pa swete mal pou pèsòn. M swete pou peyi m chanje. M swete pou nèg yo chanje fòmil, pou yo pran konsyans, pou yo wè ke pwopagann nan p ap mennen yo okenn kote. E Pelig fèt lontan, èske l efisyan toujou? Pelig trè efisyan, Oli. Paske w pa mete okenn gaz ladan l, se dlo ki pase. Donk Pelig lan prèske gratis. Sèlman, Leta pa janm gen kòb pou l fè Pelig mache. Leta pa janm gen lajan pou l achte pyès pou Pelig. Donk, sa bay anpil pwoblèm. Donk wi, Pelig trè efisyan lè l ap mache, li pi efisyan ke Sogener. Paske kou de pwodiksyon Pelig lan se 2 santim ou 1 santim. Men, pa gen ase dlo tout tan. E fò w fè sèvis ladan l tout jounen. Ou pa ka fè sèvis ladan l tout jounen, ou pa gen kòb. Donk, gen anpil pwoblèm ki fè ke ba yo pa ka rezoud. Men Pelig, se te yon sipèb envestisman. Mèsi Ezayi. Mèsi, m kontan ke w satisfè de travay la. Sa se premye ke m fè sou dosye kouran. Si gen lòt pwoblèm pou eklèsi nan dosye kouran, m ap toujou ka fè. Se pa dosye Sogener ki enterese m, se kouran an jeneral. M ap toujou ka fè youn konsa tou sou ensekirite, paske pwoblèm ensekirite a p ap rezoud toutotan pwoblèm politik yo pa rezoud. Paske Leta dwe bay pèp la manje, Leta dwe bay djòb, Leta dwe bay travay, Leta dwe peye anplwaye l yo. Se sèl jan tout bagay sa ap rezoud. Donk, si nou vle fè peyi, fò n chita. Fò n chita. M ap reponn de twa lòt kesyon anvan live la fèmen. Èske Boulos nan Team G? Sa k Team G a? M pa t fin konprann kesyon. Èske Boulos nan Team G a? M pa konnen. W a remande kesyon. Mesye Vorbe, èske w bay Ayisyen travay nan antrepriz ou Sendomeng? Byen si. Mwen gen Sendomeng, nou gen 600 anplwaye. Mwen pa gen pousantaj egzak la, men gen anpil anplwaye. Gen menm anplwaye ke nou te gen an Ayiti, k al travay. Gen plizyè. Gen yon chofè mwen ki t ap travay Ayiti avèk mwen. M pa t vle misye pèdi djòb li, donk m voye l Sendomeng. M gen plizyè, wi, m gen plizyè. Genyen. M pa konn konbyen. M pa vle di yon chif, li ka 50, li ka 60, m pa konnen, li ka 100. Men, wi, m gen plizyè anplwaye ki travay nan Sendomeng nan. Prezidan se pou 2 jou, biznisman se pou lavi. Bon, se vre, Leslie, men se pa sa ki enterese m. M pa kont yon moun. Prezidan Préval te ban m yon leson. M ap rakonte nou blag la. Te gen yon premye minis ke yo ta pral vote pandan Martelly te opouvwa. Epi, mwen te panse ke premye minis sa pa ta ka fè travay la. M al wè prezidan Préval, epi m di misye, monchè prezidan, nèg yo pral vote yon premye minis la, misye pral desann kanson l. Misye di m, se vre, poukisa w di sa? M di, a, misye pa konprann peyi a, li pa konn atè a, li pa konn lari a, misye pral fè erè sèlman, bèl bagay, nou bon, nèg yo pral chwazi yon, misye di m, nou bon, kòman nou bon, poukisa nou bon? Di misye, nou bon, se pa ekip pa nou ki nan pouvwa, fò nèg yo desann kanson yo. Misye di m, an, donk kòm se pa nou menm ki la a, si nèg yo desann kanson yo, l ap bon pou nou. M di misye, bon, se pa ekip pa nou. Misye di m, men nan kisa l ap bon pou nou? Misye di m, Dimitri, kijan m te fè byen avè w? Èske m te lekòl ou? M di misye, non. Misye di m, m marye a sè w? M di misye, non. Misye di m, ou marye a pitit mwen? Mwen di non. Misye di m, kisa m pa konprann, kisa k fè mwen avè w n te chita ansanm? Mwen di misye, bon, m te panse ou te gen yon vizyon, ou te vle wè Ayiti chanje, m te wè sa w t ap fè a, ou te fè m plezi, e se pou sa ke m te vin pwòch ou. Li di m, donk, nou te byen poutèt Ayiti. M di misye, wi. Misye di, men sa w sot rakonte m lan, nan kisa Ayiti ap benefisye? Si yo chwazi yon moun ki pral kraze peyi a, poukisa l ap bon pou peyi a? Misye di m, pa gen yon afè kiyès ki nan pouvwa a. Kèlkeswa moun ki nan pouvwa a, si peyi a ap benefisye, li bon, n ap bat bravo. Si peyi a p ap benefisye, li pa bon pou nou tout, pou peyi a. Se Ayiti ki pou genyen, se pa ekip pa w ki pou genyen. Mwen, m pa bezwen ke ekip pa m pran pouvwa. Pouvwa pou fè kisa? M pa bezwen se ekip sa k pèdi pouvwa. Pèdi pouvwa pou fè kisa? M bezwen kèlkeswa moun ki pran pouvwa a, ke peyi a avanse, ke l grandi. Sendomeng, prezidan tonbe, yon lòt monte, yo agrandi, yo vanse, yo fè plis lopital, yo fè plis subway, yo fè plis lòt bagay. Donk, se pa yon kesyon de prezidan ou de ekip. Ekip la se Ayiti l ye. E se sa moun ta dwe konprann. Lè w rive nan pouvwa, ou pa gen fanatik. Se pa Tèt Kale ki alye w. Alye w se tout Ayisyen ki ka fè chanjman pou fè peyi a avanse. Si w gen alye PHTK k anpeche peyi a avanse, fò w mete yo sou kote. Si w gen alye ki anfas ou ki pa vle peyi a avanse, fò w mete yo sou kote. Tout moun ki vle peyi a avanse, fò w anbake avèk yo. Ke se Lavalas se menm bagay la. Dimitri, answer my question. Why our Haitian people didn't get electricity under your government? I didn't have any government was, and there was a lot more electricity than there is today. I just explained for 2 hours pwoblèm elektrisite a, Rose. Pwoblèm elektrisite a, se yon kesyon de gouvènman. Toutotan moun pa gen kòb nan pòch yo, si se Leta k ap finanse elektrisite a, l ap an fayit. L ap an fayit paske l ap sibvansyone l. Sou Lavalas te gen 10, 12 èdtan kouran. Sou Preval te gen 12, 14 èdtan kouran. Sou Martelly te gen 12, 14 èdtan kouran. Men l ap tonbe paske defisit lan kontinye ogmante. Lontan, gaz la e 100 dola l te vann le baril, wi. Lè Sogener te la, e 100 dola le baril te gen 12 èdtan kouran, wi. Jounen jodi a, se 20 dola le baril. Pou ki rezon pa gen plis kouran? Paske gaz la pi bon mache. E kesyon sa yo pou nou mande. Se pa mwen pou nou mande l non. M gen 6 mwa m pa la. Donk pandan gaz la pi bon mache, poukisa pa gen kouran? Gen pwoblèm teknik. Èske yo ka fè santral la travay? Èske yo gen kapasite fè santral yo mache? Paske yo gen 120 megawat, prive a te gen 80 megawat. Leta te gen plis kapasite pwodiksyon ke prive a. Se yon sèl moun ki machann blackout, se Dimitri. Leta gen 60 pousan kapasite pwodiksyon, epi machann blackout la e Dimitri. Bon, mesye, si nou pa konprann ke se yon bagay politik ke l te ye, se yon andosman politik ke l te ye, pou de rezon byen espesifik, m pa konn sa pou m di nou ankò. M di w Leta gen 120 megawat kapasite pwodiksyon, Sogener gen 50 megawat. I pa wè 30 megawat. Epi tout pwoblèm nan se Sogener. Jounen jodi a, se sèl Sogener yo met sou ban. Yo met Sogener o pikè. Mesye, nou entèlijan, m pa bezwen antre nan detay yo, se pa sa m bezwen, se pa sa ki enterese m. M pa chèche la petite bête, m pa bezwen goumen a pèsonn. M bezwen solisyon, m bezwen n avanse. M eksplike pwoblèm nou yo, se yon pwoblèm teknik, politik p ap ka rezoud li. Ke nou fè l yon lòt jan. M se Ayisyen poukisa biznis mwen Repiblik Dominikèn? Eksplike lajenès poukisa. Oh! M gen biznis Ayiti, m gen biznis Sendomeng tou. M gen biznis nan plizyè peyi, se yon biznisman ke m ye. Yon biznisman vle di ou envesti kote w jwenn dezavantaj. E m ap di w, envesti Sendomeng pi fasil ke envesti an Ayiti. Jounen jodi a m gen yon faktori Sendomeng pandan konfinman an, gouvènman dominiken peye 80 pousan pewòl anplwaye m pou m pa met moun kay yo. 80 pousan pewòl anplwaye m Sendomeng, 600 anplwaye. Gouvènman dominiken akonpanye nou, yo pa atake nou. Sistèm bankè Sendomeng nan ban m prè Sendomeng a 3 pousan enterè. An Ayiti, se 12 pousan denterè m peye. Sendomeng pi fasil pou fè biznis pou tout moun. Pri konntenè k antre Sendomeng nan koute m sot an Chin 800 dola ameriken. Menm konntenè sa, si m te kòmande l pou l al Ayiti, li t ap koute m 3 a 4 mil dola ameriken. Ou deja konprann. Sendomeng pi fasil, li ouvri bra ba ou, li di w vini, y akonpanye w. Yo p ap kouri dèyè w, yo p ap rale zam dèyè w. N ap pale de Sogener. Ou konn kantite ti konpayi ayisyèn ki fè fayit paske Leta ap refize peye yo sur les 3 dernières années, ki nan konstriksyon, ki nan tout kalte lòt ti djòb? Chèche konnen. Ki kantite konpayi ki fè fayit paske Leta pa peye yo? Se pa yon ti bagay blag non. Donk Leta an Ayiti pa ede envestisè. Li pa ede klas mwayèn ki bezwen envesti. Li pa ede gran nèg. Li pa ede pèsonn. Sa pa egziste. Si m peye taks Sendomeng, Sendomeng, kòm m an zòn franch, m gen 10 an san m pa peye taks. Aprè 10 an m pa peye taks, y ap fè m peye 5 pousan taks pandan 5 an. Aprè 5 an, y ap fè m peye 10 pousan taks pandan 10 an. An Ayiti, m peye taks mwen chak ane. Sogener peye ant 2 a 3 milyon dola taks chak ane. M peye tout taks mwen an Ayiti, mwen menm Sogener. Sendomeng pa peye taks. Èske se vre prezidan Danilo sezi tout kay pou mwen? Ah mesye, n ap koute zen. Mesye, nou twò entelijan, mesye, pou n ap repete tenten sa yo. Frè m, m p ap reponn tenten sa yo. Ou egzajere, monchè. Yo pa sezi kay mwen, m pa t janm gen kay Sendomeng, yo pa sezi anyen nan afè m Sendomeng. Moun pa konn sezi afè moun si pa genyen desizyon de jistis non, mesye. Se Ayiti avoka ap ranse, ap di tenten a bouch yo paske yo konnen nou koute tout bagay, nou kwè tout bagay, wi. Gouvènman ameriken pa nan rans konsa non. Bon se Ozetazini m ye, si yo te gen yon pwoblèm avè m, yo ta fè sa pou yo fè m. M gen byen Ozetazini, yo ta sezi, yo ta arete m, yo ta sezi kont mwen. Yo pa kwè nan tenten non. K ap voye monte, de twa ti avoka ap voye monte, ap di tenten. Sispann kwè yo. Sispann tande bagay sa yo. Sendomeng pa viv konsa. Fò vin ak bon prèv, desizyon de jistis pou yo vini, pou yo analize, pou yo wè se pa manti k t ap fèt. Yo pa menm ka montre nou prèv an Ayiti, ou panse Sendomeng pral koute nèg sa yo? Radote y ap radote, y ap pase nou menm pèp nan tenten. E pa mwen y ap pase nan tenten non. E nou menm y ap pase nan tenten. Epi nou kontinye ap kwè yo. Yo fè 4, 5, 8, 10 an ap ban n manti epi nou kontinye kwè sa y ap di a. Bon e pa m di w, mwen bay tout moun nan gouvènman sa a defi. M mete yo an defi. Yo te di yo te peye m 12 milyon pa mwa. M bay yo defi montre yon sèl fakti 12 milyon. Bon, si yo montre yon fakti 12 milyon, demen m pran avyon m antre Ayiti, m pot tèt mwen, m di yo mete m nan prizon. M ba yo defi, vin defann yo non. Defann yo. M ba yo defi montre yon fakti Sogener 11 milyon. M ba yo defi montre yon grenn fakti Sogener 10 milyon. M ba yo defi montre yon fakti Sogener 9 milyon. M ba yo defi montre yon fakti Sogener 8 milyon. Bon, mezanmi, bon, sa pou m di nou ankò? Sa w vle m di? Èske se achte m achte kontra nan men Preval? M pa t gen kontra nan men Preval non, frè m. Kontra Sogener, se sou Jean Bertrand Aristide ke m t ap bay kouran an pwovens, Okap, Gonayiv, Okay. An 2002, afè Sogener gen 18 an l egziste. Sou gouvènman Gérard Latortue, yo fè yon apèl dòf pou Pòtoprens ke nou genyen reparasyon santral Varreux avèk de motè ke nou enstale nan Varreux. N achte motè nèf, nou vin enstale nan santral ki te kraze. Nou refè santral la, nou remete l sou pye. Lè kontra a fini, n ap remèt Leta santral li avèk tout motè ke nou achte ap vin pou Leta nan fen kontra a. Se sa kontra a te di. Men m pa gen okenn kontra sou Preval. Sa ankò, se politisyen k ap met bagay la nan tèt nou, k ap brase tèt nou. Yo bezwen fè nou kwè yon seri de bagay ki fo. Sa pa janm egziste. M pa janm gen yon kontra sou Preval. Preval pa ban m kontra. M gen yon kontra sou Gérard Latortue, tranzisyon ki te fè yon appel d'offre ke m t al ladann e m genyen. Sa w vle m di w, frè m? Mèsi, mèsi konpliman yo, mèsi, sa fè m plezi. No, I didn't lose my voice. Se konsa m ye. Lè m pale, vwa m, m gon vwa grav, pafwa vwa yon jan. 600 djòb Ayiti pa jwenn. Anèl, byen, Sogener te gen prèske 600 anplwaye. E konpayi fanmi m, Vorbe Fils, konn gen 2 a 3 mil anplwaye. La, Vorbe Fils ap fè wout Hinche, e Kap Ayisyen. Pandan w tande sa, kontra Inyon Ewopeyèn, se nou menm ki toujou genyen yo paske nou bay meyè sèvis, nou fè wout yo pi byen, entènasyonal la toujou satisfè. Pandan w tande moun ap voye monte. Donk nou bide avèk yon konpayi fransèz e se nou menm k ap fè wout sa a. Se nou ki te fè reparasyon ayewopò Pòtoprens, se Inyon Ewopeyèn ki te fè apèl dòf la, se nou ki genyen l avèk yon konpayi fransèz, nou genyen e nou fè l. Nou fè reparasyon. Pandan w tande nèg yo ap di nenpòt bagay yo, nou travay pou entènasyonal la san okenn pwoblèm, selon lè règ. Se Leta k di m lè si n ap fè fè l 8 mèt ou fè l 4 mèt ou fè l 6 mèt. M pa ka deside m pral fè wout la 10 mèt ou 20 mèt, 15 mèt non mesye. Sa pa egziste non. Fò nou konprann fonksyònman Leta. Se yo k di m met liy, fè kanivo, pa fè kanivo. M pa ka deside. Se mèt douvraj la k pou di m kijan pou m fè l. M pa t dwe vin pale tout bagay sa yo. Men lè Leta tèlman ap voye monte, m oblije eksplike pèp la pou yo konprann. An jeneral, lè w gen yon kontra a Leta, se sekrè w avèk kliyan w. Se yo k pou ta ba nou enfòmasyon. Yo tèlman politize tout bagay, yo refize bay enfòmasyon, yo p ap bay verite, y ap fè pwopagann a tout bagay, epi se mwen menm ki oblije vin eksplike tèt mwen chak fwa. M pa enterese nan eksplike tèt mwen. Mwen menm se travay m bezwen fè pou m fè kòb. Yon biznismann mwen ye wi. M pa vin travay pou m pa fè kòb non. Leta kounye an dwe fè m peye taks pou m peye a. Mwen menm si m gen kè m ap viv nan yon peyi tankou Ayiti, m dwe konnen fò m remèt peyi a yon kantite nan kòb la. Fò m envesti nan jèn, fò m envesti nan pak, fò m envesti nan lopital, fò m envesti nan tout sa m kapab yo pou m ede peyi a. Sa se chwa pa m. Se chwa m. Men m la pou m fè kòb. Biznismann mwen ye. Pa gen okenn nan nou la ki gen yon biznis ki t ap dakò pou n bay anyen gratis. M pa janm bay anyen gratis, m pa konn di sa. Men, nèg yo ap fè manti. Lè w di w bay yon moun 12 milyon, se kòmsi 12 milyon al nan pòch li. Premyèman, ou pa janm ba l 12 milyon. Dezyèmman, ou konnen trè byen, menm lè w peye l 5 milyon, gen 4 milyon, se nan men w al achte gaz. Epi w vle fè konprann ou ban m 5 milyon. W ap endui yon peyi an erè. Se mechan. Se mechan pou peyi a, e pa pou mwen non. Pou peyi a, yo fè w konfyans, fò w konprann. Mèsi Orly, mèsi. M di sa m kapab yo. W ap viv Brezil, kouran 24 sou 24 chak mwa, m peye yon sèl, m gen yon dat m peye l depi. Wi, Brezil se yon gwo peyi tankou Etazini, nou pa ka konpare Brezil avèk Ayiti. Se nòmal ke gen kouran 24 sou 24 Brezil e yo fè fòmil ke m di w yo. Tout moun peye. Sendomeng gen kouran, m ka di 22 sou 24. Gen de kote 24 sou 24, men gen anpil kote Sendomeng ki poko gen 24 sou 24. Men sa yo fè, se sa w wè m di w lan, gen kote ki peye yon pri, gen kote ki peye yon lòt pri. Si klè konsa, poukisa m al nan mawon? M pa al nan mawon, m di w sa ankò. Gon pèsekisyon politik, m pa pot tèt mwen ale konsa. Si jij denstriksyon an rele m, mwen prale. M di w dosye a devan lajistis. Depi jij denstriksyon rele m, m ap desann, m prale. Komisè gouvènman ki te vle fè sa l ap fè a, m pa t konparèt devan l paske tout jiris konnen yon komisè gouvènman pa ka fè yon manda si pa gon flagran deli. Kòman misye fè fè manda yo? Donk se klè ke se yon bagay politik ke ye. Donk mwen menm, si lajistis, jij denstriksyon rele m, demen maten m ap pran avyon m ap desann. Demen maten. M pa gen okenn lòt kote m prale. N ap fè yon bon travay nan wout Hinche Cap Haïtien an. Alex Joseph, mèsi Alex. Jan m di w, se yon kontra Inyon Ewopeyèn ke n ap nou kontinye, n ap travay e n ap avanse. Bon, mezanmi, m kwè ke m bay tout sa m te gen pou m bay la. E wi, se sou Latortue ke m te gen, m te jwenn apèl dòf sa. Wi, se klè, se sou Gérard Latortue ke nou te jwenn. Èske w panse yon lòt gouvènman ka ba w privilèj? Ka ba w menm privilèj. M pa konprann kesyon an menm. Non, m te vle bay anpil eksplikasyon, m konprann ke ou panse m pa dwe bay eksplikasyon. Non, m te vle bay eksplikasyon pou moun sensè yo. Moun ki pa sensè yo, m konnen yo p ap chanje. M konnen se sa y ap fè, se yon travay y ap fè, sa pa enterese m. Gen de moun k ap toujou di de tenten, se peye yo peye yo pou sa, gen de moun yo ba yo. Men moun ki de bòn fwa, ki tande l, l ap konprann. Jiris ki te pase lekòl, ki konprann sa yo rele yon sistèm jistis, ap wè ki sa k yon pèsekisyon ou non. Donk, m pa gen pwoblèm a sa, men m pale pou moun ki vle tande yo. Èske Sogener dwe gouvènman yon kòb gaz? Steve, wi, nou eksplike sa plizyè fwa. A yon sèten moman, gouvènman pa t ka peye nou, yo vann nou, yo ban nou gaz pou nou te travay. Donk, o nivo de BMPAD, nou te achte gaz pou yon montan, men EDH pa t peye nou tou, donk EDH dwe nou plis kòb ke BMPAD dwe nou. Donk, gon dèt dè de kote, nou dwe BMPAD, men EDH dwe nou plis. Sa vle di, si nou dwe BMPAD 180 milyon, EDH dwe nou 210 milyon. Men, m pa ta ka bay tèt mwen kredi. Se Leta, sou prezidan Martelly, ki deside di BMPAD, ou mèt avanse yo gaz paske m dwe yo, m poko ka peye yo. Donk, y avanse m gaz la pou m travay, e m pwodui, m sèvi a gaz la pou m met nan motè a, m pwodui, EDH dwe m. Donk, m toujou, minis finans lan di m kilè m ap peye l, m di l, fè EDH peye m, m ap peye w. Misye di m yo pa gen kòb la. M di, bon, si w pa gen kòb la, kote pou m jwenn li mwen menm? M pa gen kòb sa tou. Paske chak mwa ou ban m 5 milyon, m depanse 4,5 milyon. M depanse 4,6 milyon, ret 300 mil dola ladan l pou m separe avèk tout aksyonè yo, pou nou chak fè kòb pa nou. M di w e biznisman mwen ye, kòb mwen vin fè. Si m ta di w pa fè kòb pa mwa, m ba w manti, m pa, m fè kòb pa mwa. Kounye a nan fen ane a, m peye taks mwen. Kisa Sogener gen pou wè avèk tiyo ki te koupe? Tiyo ki te koupe, m pa konnen. Gen 2 tiyo ki soti Varreux ki vini Tevasa. Gen youn ke yo pa t janm sèvi, gen yon lòt se tiyo Sogener ki sot nan tank Sogener pou l al Varreux. Lè nèg yo sezi santral la, tank mwen gen gaz pa m. Yo pa ka pran tank pa m. Donk nèg yo al sèvi avèk yon lòt tank, tank BMPAD, pou yo voye gaz Varreux. Lè yo voye l, yo voye l sou yon tiyo dezyè ki pa t janm sèvi depi lontan, ki te gen twou ladan l. Yo vle fè sa pase tankou yon bagay politik. Tiyo a te trè bon. Tiyo pa m nan pa t gen anyen. Men tiyo pa yo a, ki se tiyo Leta, te gen pwoblèm. Men se pa anyen non, yo fouye twou a an 15 minit, yo ranje tiyo. Tout jounen moun Site Solèy te konn pete tiyo pou eseye vòlè gaz. Ou kanpe pwodiksyon an, ou ale kote yo pete l lan, ou fouye, ou ranje tiyo a, epi tout afè w rekòmanse travay. M pa janm resevwa gaz pa kamyon. Se toujou pa tiyo underground ke nou resevwa gaz nou de Tevasa pou nou pa gen gagòt, pou moun pa vòlè afè nou. Donk sa toujou rete kòm sa ke nou fonksyone. Donk EDH te gen tiyo pa l, lè yo sèvi a tiyo pa yo a k pa t bon, l pa t bon, bon, sa w vle m fè pou yo? M pa pral ba yo pa m nan. Bon, ou mete m deyò lakay mwen, ou bezwen vin sèvi avèk tiyo pa m, al sèvi a tiyo pa w. Men lè w al sèvi a tiyo pa w, si tiyo pa w la an pàn, se pa fòt mwen. Wi, lè w antreprenè, ou pa ka kite nèg di nenpòt bagay. E pa lè w antreprenè sèlman. Mwen menm, granpè m te prete m yon non. Non m rele Vòb. E pa pou mwen li ye. Yo prete m li. Yo di m fò m remèt li jan m te jwenn li an. M ap defann non m jiskaske m al nan tonb mwen. Le jou m fè sa k pa sa, y ap mennen m kote pou m ale a avèk prèv. Men, m p ap kite vakabon voye monte sou non m. Donk se pou sa m ap defann tèt mwen. Tout moun, gen de moun ki di m si w pa t pale, dosye a fini lontan. Nèg yo te di w pe. Depi w pe, dosye a fini, paske se politik nèg yo vle w pe. M pa ka pe. M pito mouri. M p ap pe. M pa konn pe. M pa fè sa k pa sa. Fò m pale. Vin pwouve m ke fè m sa k pa sa. M ba w egzanp. Yo di yo ban m 12 milyon. Pwouve m li non, kote l? Vin avèk yon fakti m te peye, m te peye 12 milyon. Sispann bay manti. Montre l. Montre pèp la. Bon, tout tole nèg yo ap fè, yo poko janm vin ak yon dokiman pou yo lage deyò pou di sa Sogener fè. Mesye, nou twò entelijan pou nou konprann. Mwen menm, m pa bezwen avanse politik, sa pa enterese m. M ta renmen pwoblèm kouran rezoud nan peyi a. M ta renmen pou pwoblèm nan fini. M ta renmen pou peyi m chanje. M ta renmen pou salè minimòm nan bon pou anplwaye yo. M ta renmen pou LONA bay tout moun menm avantaj. M ta renmen pou sistèm bankè a chanje pou tout moun jwenn yon jan pou yo ka viv, pou gen kredi pou tout moun. M ta renmen pou biznisman yo envesti nan pwodiksyon nasyonal. M ta renmen paske Lè m envesti nan Sogener, m envesti 60 milyon dola, ke se nan Bank Ayiti m pran prè sa yo. Se nan pwodiksyon nasyonal m envesti, wi. Lè m gen 600 anplwaye ki vin travay, se enjenyè m pran nan inivèsite Kiskeya, de jèn gason ki vin travay. 99 pousan anplwaye Sogener se Ayisyen yo ye. Ti jèn ki te sot inivèsite Kiskeya. Se nan pwodiksyon nasyonal ke m te envesti. M pa envesti nan mayi, patat, bannann, diri. Men m te envesti nan sa w wè nou la, nan lajenès, nan sèvo. M peye fòmasyon pou yo. Yo pati, y al aletranje, yo tounen. Kounye a se gwo enjenyè. Domaj, gen plizyè ki kite peyi a, k al viv Ozetazini, paske Sogener fèmen. Kòb yo t ap touche nan Sogener, yo p ap jwenn li lòt kote. Imajine w m te gen yon ti enjenyè, youn nan chèf santral mwen yo, k ap touche 5000 dola ameriken pa mwa. Misye pa ka jwenn lòt kote k pral peye l. Misye kite peyi a, misye al viv Ozetazini. L ap chèche yon djòb nan FPL. M gen yon lòt ki kite peyi a, l al yon lòt kote. Ayiti, li p ap jwenn lòt moun peye l. Donk, n ap pèdi sèvo sa yo ke m sot fòme pandan 12 an. Pandan 12 an, m sot fòme moun sa yo. Antouka, m te rete sou silans mwen twòp. Dadi, m oblije, m te oblije fè silans, m te gen yon kontra a Leta. M pa ka goumen a Leta. M pa ka dezabiye Leta. Ou wè jis jounen jodi a, m ka pran fakti m konn peye Leta m vin montre yo wi. M ka vin avè yo pou nou wè yo wi. Pou m fèmen bouch tout moun wi. Èske m gen enterè antre nan duel sa a? Leta konnen trè byen ke se manti l ap bay. M ka vin a kontra, m te poste kont, premye paj kontra ki montre ke se an 2005 ke m te gen apèl dòf la. M ka montre tout bagay. Èske m gen enterè dezabiye Leta m toutouni? Non. Se Leta peyi m, m pral dezabiye yo toutouni? Non. M pa gen enterè. Nèg yo mete m nan yon kwen, m oblije defann tèt mwen. M pa ka rete m pa pale. Men gen de bagay m p ap janm montre. M p ap janm vin avè yo. Men Leta konn trè byen ke se manti l ap bay. Dayè, m te pwopoze yo, ann al nan yon tribinal darbitraj, ann al arbitraj, y ap pèdi. Nèg la siyen chak mwa fakti. Se li ki gen kontè anndan lakay li. Li rekonèt ke kontè l la, se montan sa a mwen vann de kilowatè, e se sou li m peye l, epi w ap pale m sifaktirasyon. Kisa ki sifaktirasyon la? Kisa m sifaktire? Se anndan lakay ou kontè a ye wi. Se ou k rekonèt ou di m kontè a bon ou gen rezon mèsi bokou li ban m 15 jou li di m mèt peye wi. Chak mwa wi. Chak mwa! Se pa chak 6 mwa, si chak 1 an non. Chak mwa m voye yon fakti pou EDH avèk siyati EDH, kontè a, foto kontè a, kote ke m te pran nan, ki anndan EDH. EDH pran l, l analize l, aprè 15 jou, li di wi l bon, li voye l pou ministè dè finans, li di ministè finans, ou mèt peye nèg yo, tout bagay kòrèk. Si 4 an pli ta ou 10 an pli ta, ou panse gon bagay ki pa t kòrèk, kòmanse pa arete direktè EDH la, kòmanse pa arete minis finans lan, kòmanse pa arete gouvènè bank santral la, arete tout moun k ap peye sa yo ke w di ki fè sifaktirasyon, arete anplwaye ki te siyen bòdwo sa yo, epi apre sa w a vin pale avè m. Apre sa se radòt w ap fè, se rans w ap ranse. Se rans w ap ranse. Bon, ou resevwa yon fakti, ou pran l, e pa mwen ki antre nan kès leta m al pran kòb la non. M pa janm antre non. M gen yon lèt de garanti a leta, m pa janm aplike l yon fwa non. Tout manti ou wè yo konn bay yo, m pa janm aplike lèt de garanti. Se gouvènè a ki deside lè l ap peye m, li siyen, li di m yo mèt peye m wi. Se minis finans lan ki otorize yo mèt peye m. Se direktè EDH ki peye, ki siyen, ki di monchè peye nèg yo wi. De kisa n ap pale? Kot sifaktirasyon an ye? Kot sifaktirasyon an ye? Si gon sifaktirasyon, se direktè EDH la k fè l. Oubyen aksepte l. Minis finans la aksepte l. Si yo aksepte l, arete yo. Lè nou fin arete tout, n ap vin sou mwen avèk prèv ke m te konn ba yo yon kòb pa anba, oubyen ke m te kowonp yo, oubyen ke te konn ki pa t kòrèk. Pa gen okenn prèv non nan dosye a. Nou mèt kwè m, fè m konfyans. Zewo prèv. Anyen. Yo te met Dimitri kouri paske Dimitri bay pwoblèm paske m pale twòp. Se bouch mwen ki mete m nan sa wi. Nan afè defann pèp, m panse m ka defann pèp, m panse m ka mande yon lòt peyi, m panse m ka mande Ayiti chanje, m panse m anvi yon lòt Ayiti, m fè yon seri de rèv ki twòp pou mwen. E mwen ki met tèt mwen nan sa, anyen ankò. Anyen ankò. Wi Orly, se le premier donneur d'ordre qui est responsable, se klè. Se klè, se donneur d'ordre yo pou yo arete an premye. Lè yo fin arete yo, y a vin sou moun ki te fè sa k pa t ap fèt yo. Bon. Alcidas, Béa, w ap pale d'Alcidas, wi. J'ai perdu les deux frères Alcidas. Les deux qui ont laissé le pays. Deux cerveaux, deux têtes extraordinaires que j'ai trouvées à l'université de Kiskeya qui sortaient. Oh, e pa Alcidas la tou? Bon, bon, men towo a la. Men Alcidas mwen la tou. M gen youn nan anplwaye m yo k anba live la sou Instagram. M pa t konnen ke Alcidas te la. Frè m, m kontan wè w. M sonje w. Sa fè lontan n pa wè. E sa fè m mal anpil. E salye Anthony mwen tou. Sa se Stevenson k anba live la, Alcidas ki se youn nan meyè anplwaye m. E de jèn gason ki fè santral la mache sou do yo. E Anthony Alcidas, yon elektrisyen de wo nivo ke nou fòme e ki fòme anpil jèn apre li, ki p ap travay Ayiti ankò, ki kite peyi a, l al viv Ozetazini. E sa fè m mal anpil. Sa fè m mal. Bon, antouka, trè bèl entèvyou, mwen kontan. Mwen fin di tout sa m t ap di, m pa gen twòp bagay m ap di ankò. E a la pwochèn. Yon jou, n ap toujou gen pou n pale lòt bagay. E m ap toujou ka tounen, m ap tann lòt sijè. Mwen chwazi yon wòl, wòl ke m chwazi bay tèt mwen, se ke m ap fè diferans lan. M ap pale. M p ap fè silans. M pa enterese nan anyen. M pa kandida, m p ap kandida. Kandida pa enterese m. M t ap swiv gouvènè Cuomo, misye di menm bagay la. Cuomo pa, m tankou Cuomo. M pa enterese nan kandida. M enterese nan fè diferans lan. Yo repwoche boujwa pa janm pale, boujwa pa janm fè anyen, boujwa pa janm enterese nan peyi. Gon boujwa ki deside pa gen pwoblèm. M ap pale, m ap di tout sa m wè pa bon yo. M ap jwe wòl sa yo rele yon influencer. M pral kreye influencer. E li k mete m la wi. Paske m ap fè enfliyans sou gouvènman pou m fè presyon pou yo ba nou sèvis. Epi yo vle goumen avè m, yo vle touye m paske yo pa dakò sa m ap fè a. Mwen chwazi pou m fè l, pa gen pwoblèm. Sa pa enterese m lòt bagay. Pa chèche djòb pou mwen, m pa enterese. M pa nan kandida, m p ap nan eleksyon, m p ap apiye pèsòn dayè. Pèsòn nan pwochen eleksyon. Yo pa bezwen vin mande m non, m p ap apiye pèsòn. M pral dekòtike tout plan kanpay tout moun ap vin pote pou m di kiyès k ap bay manti a kiyès k ap bay verite. M pral fè enfliyans mwen pou sa yo di y ap fè a, se li yo pral fè. M pral di nan kanpay la, m pa dakò pou pèsòn achte mayo, ni kole foto, ni met foto sou bokit, ni bay mas ki gen logo. Non. Al nan komin yo, al chita avèk pèp la, al mande pèp la kisa l bezwen nan komin nan, envesti kòb la nan sa pito. Pa fè bilbòd. Pa fè foto. Pa fè mayo. Non, kite sa yo. Antre nan komin nan, envesti kòb la nan rebwazman. Envesti kòb la nan mache pwason. Envesti kòb la nan cigar farm. Envesti kòb la nan tout kalte bagay. Se sa pou n fè. Pa peye pwopagann, pa peye nèg ap vin voye monte. Pa voye monte. Li p ap mennen nou okenn kote. Nou pa byen rive la. Antouka, mèsi bokou. Se te yon plezi pou nou te pale. M te kontan wè nou. M ap fè lòt live ankò. Mwen pral travay sou lòt live. M ap fè sondaj, yo mèt fache. M ap fè sondaj pou nou, avèk nou, sou ki kandida nou wè k pi bon, sou ki moun nou wè k gen pi bon pwofil, sou kiyès pou yo pa ban nou gò lamen. Nou p ap pran gò lamen. Non. N ap fè l konsa. Antouka, frè m, m bat bravo pou lajenès, nèg sa yo tout kote, yo toujou mande m bat bravo pou lajenès. M bat bravo pou lajenès. Bòn sware, bòn nwi. Moun ki renmen m yo, m renmen nou. Moun ki pa renmen mwen, mwen renmen nou tou. Epi, bòn sware, n ap gen pou nou wè ankò.